Bonswa, bonswa, kòman nou ye? Èske nou anfòm? E jodi a nou vin fè yon ti pale avèk nou, nou vin pale yon sijè avèk nou. E kisa sijè a di? Se ki jan de zanmi yon moun bezwen bò kote w pou viv? Ki stil de zanmi kòmsi ki enpòtan pou yon moun genyen bò kote w? Se de sa nou pral pale, ou menm si w fèk moute nan live la, e pataje live la, like, lage l nan yon gwoup, epi abòne si w pako fè sa. Nou pral kòmanse, n ap tann live la moute, nou pataje l nan tout gwoup pou nou kòmanse pale. An kite moun nan salye kèk moun yo. Bonswa, bonswa mezanmi, kòman nou ye, èske nou anfòm? Frondiel di li se premye moun, byenvni cheri, byenvni, kòman nou ye, kòman nou ye, byenvni tout moun, èske nou anfòm, kòman nou pase jounen an? Kòman va li fin di la, sijè nou vin debate jodi a se ki, kòman? Ki tip de zanmi? Ki tip de zanmi yon moun bezwen bò kote l? Egzanp, ki tip de zanmi ou bezwen nan vi w? Si se yon bon zanmi, oubyen si se yon moun ki renmen pran plezi. Sa se nou menm ki vin di, se nou menm ki pral vin di nou la. Ou vin pi bèl Bruna. Mèsi Viena chérie, ou menm tou. M ap tann nou moute, pataje live la, kite like. Epi pataje moun ki pako abone paj la, abone. Epi n ap kontinye. Pataje live la nan tout gwoup, tout gwoup, pataje l nan tout gwoup. Epi nou pral kòmanse pale avèk nou mezanmi. N ap tann live la moute. N ap salye tout super fan nou yo, tout moun ki toujou branche nou yo, tout moun ki renmen gade nou, ki renmen tande nou, k ap gade nou toupatou dans le monde. M voye yon gwo bizou pou yo, m salye tout. Epi n ap di yo nou renmen yo anpil. Kontinye pataje live la. E nou pral pale avèk nou. E n ap salye Jòj. Kòman w ye Jòj, zanmi pa m? E nou pataje live la, nou pataje live la. Se yon bèl sijè. M ta renmen nou tout k ap moute nan live la la. E nou kòmanse e kòmante, opine de sijè a ke nou mete la. N a wè li nan tit live lan kote nou di ke ki jan de zanmi yon moun bezwen bò kote l. Sa vle di, gen de seri de zanmi yon moun genyen, ou konn regrèt. Gen de seri de zanmi ke ou fin fè, apre sa ou di, poukisa m te zanmi moun sa? Men ou sèl pral konnen sa, lè ou, wi, se apre, egzanp, lè zanmi an fini, oubyen lè nou vwayaje, nou al nan lòt kote, lè nou distan, lè nou gen distans antre nou. Lè nou gen distans antre nou, se lè sa nou pral wè ki stil zanmi nou te genyen antre nou. Nou se moun mwen renmen wè anpil. Mèsi cheri, mèsi. Nou renmen nou tout tou, nou renmen nou tout, tout nèt tou. Kisa nou panse nou menm ki la, gen 220 moun, kisa nou panse di sijè a? Kisa nou gen pou nou di? Dibala, kòman w ye? Anfòm? Pataje live la, n ap tann live la moute pou nou kòmanse pale de sijè a. Nou pataje l nan tout gwoup, tout gwoup nèt. E a 500 moun n ap kòmanse pale de sijè a. Ou menm ki ap gade live la, kòmanse kite kòmantè pa w. Epi, Sijè sa yon ti jan konsa. Paske. Gen moun k ap pè pale, konprann? Non, gen moun ki pral pè pale, men gen yon bagay tou. Depi ou, egzanp, depi ou fè rankontre yon moun, yon zanmi, ou fè l twòp konfyans, menm si li pa bon pou ou, l ap fè anpil, l ap pran anpil tan pou ou wè sa, wi. Non, tou, kòmsi gen zanmi ou fèk rankontre tou. Kòmsi ou gentan wè moun sa se yon moun kòmsi ki te, kòmsi li te konnen w deja, ou konprann sa m di w la? Oh wi! E li prè pou l ba w love la nan tout sans. Ou konprann sa m di w la? Yeah, se sa. Men se pa tout, se pa tout moun k ap wè l. Paske gen anpil moun ki gen zanmi. Zanmi yo ba yo kou. Ou konprann sa m di w la? Lè m di w zanmi yo ba yo kou an, sa vle di ou gentan fin zanmi moun nan la, apre sa l ap fè w de seri de bagay kòmsi ki p ap fè w byen. Wi, men pafwa tou gen zanmi, li bon lè li devan w. Men lè ou ba w do, lè ou ba w do, ou p ap janm konnen sa l ka fè nan do non. L ap toujou pale de w mal, ou p ap janm konnen. Sa difisil wi pou moun jwenn, pou moun egzanp, pou moun konnen zanmi konsa. Paske de, ou egzanp, depi ou devan m avè m la, m ap pale de ou, m ap pale byen de ou, bagay sesi, bagay sela. Men depi ou ban m do, m ap pale ou mal, anpil bagay. Pa gen moun ki ka konnen sa. Men tou, ban m di w. Men Bondye gad, Bondye wè tout bagay wi. Gen moun tou ki konn zanmi, yo konn zanmi depi timoun, pou jiskaske yo granmoun yo toujou rete zanmi tou wi. Ou konprann? Gen moun ki konn fè zanmi. Wi, mwen gen zanmi konsa. Gen moun ki konn sa yo rele zanmi an. Gen moun ki konn fè zanmi. Ou konprann? Men gen moun tou ki pa konn fè zanmi. Sa vle di gen moun ki zanmi a moun e pou 2 jou. Egzanp, gen moun ki zanmi a moun se sèlman lè yo wè moun nan yo zanmi l. Men pafwa tou, men pafwa tou gen moun ki zanmi moun lè li wè moun ka, moun, egzanp, moun gen yon bagay pou ofri l. Ah non, sa e ti visye, sa e moun ki, sa e moun ki visye. Egzanp, men yon egzanp, yon egzanp, nou fèk rankontre, mwen menm m se yon gason oubyen m se yon fi, nenpòt. M fèk rankontre avè w, nou fè zanmi, mwen konnen ou gen kòb, mwen konnen egzanp si ou gen yon bagay pou ofri m, men jan m demoutre m se yon zanmi, yon bon zanmi, ou p ap janm konnen si mwen rete zanmi avè w. Samuel Simon Sam, eskize Louna, Samuel Simon. Men Sam tololo, men. Big up, big up to Samuel Simon depi USA, big up to Robert. Robert, Robert. Big up pou nou Samuel Simon, big up to Robert. Ok. E, yeah, Louna kontinye. Kisa m t ap di? Ou t ap di de zanmi ou t ap pale. Kisa m t ap di? Ou t ap pale de zanmi ke nou fèk rankontre, sa ou t ap pale. Ah wi, m t ap di. Kisa m t ap di? Bon, men Louna kraze show a nan menm. Men l Kisa m t ap di? Men l mande m kisa l t ap di, Jezi. Kisa m t ap pale? Ou t ap di ke gen zanmi, kòmsi li zanmi avè w, kòmsi se sa w genyen l bezwen, li. Ah, ok. Yon egzanp. Gen moun ki fè zanmi, egzanp, paske li wè lòt la gen yon bagay pou ofri l. Egzanp, gen yon bagay ke li renmen nan men l. Yon egzanp, yon egzanp, moun ki fè zanmi pou kòb. Pafwa, yon egzanp, si m fè zanmi avè w, m konnen ou gen kòb. M di, ah, m ap fè zanmi avèk ti gason sa paske li gen kòb, l ap jere m. Ak ki ti gason? Avè w. Yon egzanp, monchè, m ap. M konnen. Gade. Non, m konnen, espre m fè, espre m fè m di sa. Epi. Yeah. Samuel Simon Sam, hello Robert. Acha, welcome, welcome, welcome. Sam and Robert, welcome, welcome. Welcome, welcome. Ah, monchè, chak lè m pral di yon bagay, li fè m bliye sa m t ap di. Non, ou mèt kontinye. Kisa? Wi, moun nan rete pou kòb, pa egzanp, mwen rete avè w, m fè zanmi avè w pou kòb. Nan kè m, mwen konnen poukisa m fè zanmi avè w, paske m panse ou gen, egzanp, ou gen kòb, lè m bezwen ou ka jere m, paske nou se de bon zanmi. Men, ou menm ou p ap janm konnen si m rete zanmi w avè w paske ou gen kòb, paske m konnen ou gen kòb, paske m konnen ou ka jere m. Men sa k fè m p ap panse sa, m ka konnen mwen menm. Kòman? M ap konnen. Ki bò w pral konnen? Wi, m ap konnen. Non, li pa fasil pou w konnen. Kòman li pa fasil la? Non. Èske nou kwè li fasil pou moun konnen? Non, monchè. Li pa fasil. Ban m di w yon bagay, tande. Gen moun ou zanmi avè l, egzanp, lè w genyen, li gaspiye avè w. Men li menm lè l gen pa l la, li sere l. Non. Sa mwen menm, gen zanmi ki fè m sa deja. Ou konn sa, ou konnen sa. Mwen konnen. Men ou pa janm wè l. Ou pa janm wè sa, se mwen menm ki montre w, ou pa janm wè. Ou toutan ap di m sa, m pa konn wè. Men paske mwen menm, lè m gen yon bagay, just m pataje l a zanmi, paske mwen menm, lè m pataje, m pataje a tout kè m. E konsa m ye. Ou konprann? E m pataje a zanmi an, m pataje nèt. M pa bezwen konnen anyen ankò. Ou menm si w gen, egzanp, si w gen yon bagay, just ou ka pataje a, ou pa pataje, sa se nan ou menm li ye. Men gen yon bagay ou bezwen konnen tou. E pa sèl de sa ou bezwen panse. Yon egzanp, depi ou rete avèk yon zanmi, se youn ede lòt. Si jodi a ou genyen, se yo de ki genyen. Si demen ou pa genyen, lòt la genyen, se yo de ki genyen. Men pafwa, e pa konsa yo panse, depi ou genyen, yo genyen. Men depi yo genyen, ou pa genyen. E sa pou panse tou. Gen zanmi ki konsa. Yo panse nan sa ou genyen. Men depi ou pa genyen, yo tout ale, ou yo tout. Wi, wi. Ou pa janm wè yo, non. Se sa. Ou pa janm wè yo, non. Gen zanmi depi ou pa genyen, li pa kontan ankò. Bèl bagay, anpil lanmou. Samuel Robert, mèsi, mèsi. Samuel, Simon and Robert. Big up, big up, big up. Yvette Chérie, anpil love. Nou salye tout fanatik, tout fanatik nèt, nou salye tout. Bizou a tout moun k ap monte, tout nouvo abòne, tout moun ki abòne depi lontan ki toujou avè nou. E anpil lanmou pou nou, anpil love pou nou, nou renmen nou anpil. E n ap pale de yon bèl sijè la. De yon bèl sijè, kisa sijè a di? E sijè a di ke e ki jan de zanmi yon moun bezwen bò kote w? Se de sa n ap pale la. Ou menm k ap gade live la kounye a la, e ki nan kòmantè yo, ou ka kite comment pa w, n ap li l. Depi kòmantè ou fè a, e li gen rapò avèk sijè live la, e n ap li kòmantè a, epi n ap opine de sa w di a tou. Ok? E. Byen pale sister. Wè sa Fabiola di. Wi Fabiola chérie, se sa. Wè, se sa. Gen anpil zanmi li zanmi w pandan ou gen yon ti bagay pou w ofri l. Men depi ou pa gen anyen, ou nan mizè, ou razè, ou pa gen yon k ap rete avè w. E sèl bon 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 zanmi ki ka rete avè w lè ou nan mizè cheri. E pa tout non. Gen anpil ki ka di w zanmi. Men lè ou nan mizè, se lè ou pral konnen kiyès ki zanmi w vre. Si w gen 10, 8 pral kouri, sèl 2 k ap rete avè w. E konsa lavi a ye. Hey, si gade yon kòmantè. Ay, mwen renmen tande lè Bruna ap pale kreyòl la. M santi fyè paske se pa nou menm ki pou pale lang pa yo a. Mèsi cheri. Amwey. Pale non monchè. Non, li kèk kòmantè fanatik ap opine de sijè a, fò w li tou. Ah, ok. Li yo. Men m pa wè l ap kòmante, yo ap, mwen, yo ap goumen anba la. Mwen ap goumen, mwen ap gade. Men yo pa bezwen goumen, so n ap pale de yon sijè ki vrèman bèl. Yo ka opine de sijè a, men kòmsi yo pa bezwen fè diskisyon, paske diskisyon p ap mennen yo okenn kote. Diskisyon p ap mennen nou okenn kote, ok? Diskisyon p ap mennen nou okenn kote, just n ap debat. Pa gen zanmi ankò, gen ipokrit. Non cheri, pa di sa, gen zanmi, gen moun ki konn bon zanmi. Gen zanmi toujou. Wi, gen zanmi toujou. Yon egzanp, ou ka etire 2 grenn nan 100. Nan 100 grenn ladan ou ka etire 2. Men gen. Kòman sa, Bruna? Wi, di 100 moun ou ka etire 2 ladan. Nan 100 zanmi ou ka pran 2 bon? Wi. 2 bon, men rès la pa bon non. Wi, men gen toujou, wi. Non, Bruna, pa di sa. Kòman ou pa di sa? Nan 100 ou ka etire 4 omwen. Non, sa pral depann, m ap pale de mwen. Na pou ou menm. E pou ou menm? M ka retire yon 4. Si m ap kontwole zanmi m, m ka retire youn. Non, m ka retire yon 4. Non, yon sèl la, non, m ka retire yon 4. Non. Paske gen moun, ban m di w, gen yon bagay pou konnen. Gen moun ki zanmi w, men li difisil pou konn si moun sa zanmi w vre. Lè m di w sa. Egzanp, non, tande. Gen zanmi ki renmen w, men w pa ka konnen. Ou konprann sa m di w la? Ou ka gen zanmi w ki renmen w, ki renmen kòmsi, ki renmen w, li vle pataje avè w, wi. Ou konprann sa m di w la? Men, ou p ap wè sa. Kòman? Si li vle pataje, l ap pataje. Non, paske gen zanmi ki rete k ap tann ou mande l. Non, sa pa zanmi, monchè. Sa pa zanmi. Non, sa pa zanmi. Gen tout stil de zanmi sa yo tou. Non, non, sa pa zanmi. Gen zanmi, egzanp, gen zanmi si w gen yon pwoblèm, l ap ret tann pou ou adrese w avè l, pou mande l. Ebyen, sa pa zanmi, monchè. Sa pa zanmi depi, egzanp, depi m se zanmi, m konnen ou nan pwoblèm. M ap rete ou vin chache m nan. Si m konnen ou nan pwoblèm, mezanmi, m jis va rete sou ou. Valiby, èske ou anfòm, ou bezwen sesi, ou bezwen sela? Nan kisa m ka ede w? Oh, mezanmi, sa pa zanmi non. Non, non, monchè. Non, sa, gen, w ap jwenn sa tou, men gen anpil zanmi pou ou, li pa zanmi pou mwen. Mèsi avèk, mèsi James ki pataje l nan 100 gwoup. Mèsi brother, one love man, ok. Non, li pa zanmi. Alia Louis di, yo ipokrit vre. Ok. N ap byen fè l, gen anpil kòmantè la, e gade pou wè. Gen anpil zanmi ki avè w yo plis. E, ah bon, kòmantè a kouri, gade pou wè la. Ay, m pa, gen anpil kòmantè la, m pa konn ki bò w ap li la non. Li parèt la anvan, aprè sa li parèt nan telefòn mwen. Bagay serye Bruna prèske pale kreyòl la pi byen ke yon ayisyen tèt chaje. Nou bezwen yon zanmi, nou bezwen yon zanmi ki sensè. Tande? Kiyès ki di sa la? Angèle. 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 Li bezwen yon zanmi ki sensè? Sensè. Bon. Gen anpil kòmantè la. L ap kouri san kanpe. Toutan ou pa pase a leprèv, ou pap konn si w gen bon zanmi. Louna pa konn pataje ak moun non li menm. M konn pataje cheri, m konn pataje a bon moun, moun m konnen li se bon moun. E pa nenpòt moun, e pa nenpòt moun. Depi lè m wè moun nan, m wè sa moun nan ap di m se verite, paske gen anpil moun, yo chache anpil pwoblèm, yo mete anpil pwoblèm nan manti nan bouch yo. Pou yo vin, wi, nan bouch yo mete. Nan bouch yo mete. Pou yo vin pwofite de moun. Depi lè m konnen reyalite moun nan, oh, m ouvè tout kè m pou mwen, pou m pataje avèk moun nan. Men depi m konnen se nan manti, nan vakabon moun nan ye, ou pa jwenn mwen non cheri. E konsa mwen ye wi. Men moun sa ki di sa, pou ki rezon li di sa? Èske se yon moun ki kòmsi ki adrese avè w deja oubyen? Li genlè, li genlè, m pa konnen. Li di mwen m pa renmen pataje ak moun, m pa konnen. Ah bon, sa se yon moun. Kèk zanmi ou genyen pa live la? Non, mwen m pa gen zanmi. Mwen pa gen zanmi. Mwen pa konn moun. Èske se yon zanmi ou gen anba live la ki di sa oubyen m pa konnen? M pa konnen. Mwen pa konnen poukisa li di sa. M pa konnen cheri esplike m. M pa konnen. E paske gen moun ki panse, yon egzanp, gen moun ki panse yo ka pwofite de moun nenpòt jan. E gen moun ki konsa. Gen, espesyalman lè yon moun wè yon moun, yon egzanp, kòman m ka di sa? Ki frajil. Ki frajil. Egzanp, gen moun ki renmen pwofite de moun, li wè konsa, oh moun sa renmen ede moun, m pral pwofite de li. M pral chache anpil bagay pou m pou m pale l pou kè l vin ouvè, pou li fè anpil bagay pou mwen. Men an verite e pa sa li ye vre. Ok. Sa vle di moun nan gentan pa menm bezwen l vre, li pa li vin mande? Egzakteman. Paske lè yon moun pa bezwen yon bagay vre, li pa sipoze mande. Paske pafwa, yon egzanp, si Valiby gen 5 moun ki k ap mande l, 5 moun k ap mande l, ki vrèman nan nesesite, depi ou vin di yon pawòl, depi ou vin di yon pawòl, egzanp, ki pral fè l frajil plis, l ap kite lòt yo pou li vin ede w, epi pafwa ou pa menm bezwen. Pafwa m gen dwa chwazi moun ki pa nan le bezwen e li m ede. Egzakteman. Wè. Oh. M konprann sa w di a. E pou valè moun ke m konnen e nou ede la, nou ede, ou konprann sa m di w lan. Defwa lè moun nan kòmsi e mande w yon sipò e ou di l pasyans li pa konprann. Lè w di moun nan, lè w di moun nan pasyans, li pa konprann sa sa vle di pasyans. Li panse ou di l pasyans se jodi a pou demen. Men lè moun nan kòmsi e mande w yon bagay, ou di a bon pran ti pasyans paske gen plizyè moun ki fè demann, fòk nou jere moun sa yo avan, avan nou jere lòt moun nan. Anpil moun pa konprann sa. Ou konprann? Gen anpil moun ki konn fache, ki konn menm kòmsi ensilte m, ap di m kòmsi de seri bagay, kòmsi se yon bagay li di ban m kenbe, non, li pa fè sans. Mwen menm, mwen pa bezwen zanmi sa yo ki pa janm mande m pou mwen, ki pa janm vin pale avè m. Blouna, èske ou anfòm? Aprè sa, pou lè ou wè m ap byen pase pou vin, oh Blouna, ou sonje nou te zanmi nan lekòl? Non, m pa sonje, m pa konnen w. M pa sonje m pa konnen w pou mwen ou se yon etranje m pa konnen w non. Kòman sa Blouna? Ou pa konnen nou zanmi lekòl ou? Oh zanmi lekòl epi egzanp lè nou fin kite lekòl jis pou kounya moun pa janm pale avè m pou lè pou lè li wè m ap byen pase pou li vin di li te nan lekòl avè m m pa janm nan lekòl avè l. Bon m di w yon bagay. E nan rèv li li te nan lekòl avè m. Non e gen moun ou te lekòl avè l kòmsi egzanp gen moun ou te lekòl avè l lè w fini lekòl e ou al nan inivèsite oubyen ou vwayaje moun sa ou vin pa gen kontak moun sa ankò sa oblije. Ou konn sa rele telefòn. Wi kòmsi gen moun ki gen telefòn kòmsi ki pa gen kontak ou. Moun kòman depi li oh monchè yon moun yon zanmi ou pa yon zanmi pou ou pa gen kontak li tout zanmi menm depi lè m gen ti depi m te timoun men nan lekòl m gen nimewo tout wi. M pa pale avèk yo souvan men lè m pafwa lè m pa okipe m rele m voye mesaj m di kòman nou ye kòman ou ye. Jis pou m konnen kòman moun nan ye. Men pafwa gen moun ki pa menm mande w si w anfòm, si w gen yon pwoblèm, si w mouri, si w vivan non. Se jis lè yo bezwen yo pral rele w. Eh Bruna, ou sonje nou te zanmi, nou te vrèman zanmi? Non, m pa sonje. M pa sonje cheri, m pa sonje. Mwen, Samuel Simon, Samuel Simon and Robert. Big up, big up, big up, big up to you guys. Samuel and Robert. Gen moun ki konsa. Yeah, e, Samuel Simon di li renmen lojik lan, li renmen lojik ou fè a, paske Samuel Simon, ou wè Bruna byen pale nan sans sa, e, men gen zanmi tou ou te konnen lekòl, se akoz kòmsi gen zanmi se inivèsite ki separe yo, egzanp, gen moun ki konn fini lekòl, ki te zanmi avè w, l al nan inivèsite ou menm ou pa ka al nan inivèsite, lè l antre nan inivèsite a, li gen dwa pa janm retounen kote l te, kòmsi te ye a. Alò la, li gen dwa fin etidye, l al travay, l al lòt kote, li pa gen chans pou l wè w ankò menm ditou. Non, ou pa bezwen wè moun pou w rete zanmi avè l. Yeah, wi, men si moun nan gen dwa pa gen kontak moun nan pou yo pale. Oh, babe, kite m di w yon bagay, sa, se nan 1500 lalala, anvan Jezi Kris vini. M konnen, m konprann. Kounye a tout bagay fasil, kounye a gen entènèt, depi w pa gen kontak moun, depi w konn moun nan, ah, m al chache, entèl, entèl. Li parèt sou entènèt, li parèt nan nenpòt kote. Depi yon egzanp, ou konnen ou te nan lekòl avèk yon gwoup zanmi, e pa vre? Yon egzanp, si Joseph pa gen nimewo, men Maria ka genyen. Ou ka mande Maria, Maria, èske ou gen nimewo Valiby? Ou ka mande? Men, lavi a fasil konsa. Ah, ou pa dakò a sa ou menm? Non, monchè, non, m pa dakò a sa menm. Yon moun pou moun pa janm sonje m, apre sa pou, non. Pa nan sa. Valiby nèg kanperen wi zanmim nèg kanperen m ye dakò ok. Wi fout. Mèsi anpil Sophonie Jean Pierre. Ay monchè. Wi li bon kounya. Kòmantè wap gade? Gade gade kèk kòmantè. Mwen dakò avèw Blouna paske gen zanmi se lekòl li te konnen w depi w pa lekòl li bliye w. An reyalite depi se lè wap byen pase yon moun ap chèche w li pa yon bon zanmi. Se de sa ou genyen li deye pwofite. Mwen pa bezwen jan de zanmi sa yo. Kou pa gen lap kouri. Wi, mwen menm egzakteman sa ou di a e reyalite li ye. E konsa mwen ye tou. Ou bezwen yon moun ki pozitif, yon moun onèt e sensè, yon moun kap di nou kap fèl. Yon moun ki renmen byen. Fòk nou sispann kman deresponsabilize tèt nou. Nou pa pran moun ki responsab sou ou. Gen anpil moun kap di pa gen zanmi pafwa yo pa respekte limit yo. Wi. Kiyès moun ki di sa? Moun sa fè yon bèl kòmantè. Henalson, m pa konn di lòt non. Henalson, mèsi cheri. Nap byen pase wi la, mwen swete fanatik yo a aprann anpil bèl leson lavi nan men nou gratis. Mèsi Sam cheri avèk Robert. Mèsi Sam, bèl kòmantè zanmim, bèl kòmantè. Ou fè yon bèl kòmantè. Gen anpil kòmantè tou. Mwen dakò avèk Blona, ok. Gen pitit ayisyen ki Etazini ki pa pale kreyòl byen konsa menm jan avèk Blona. Bon bagay. Mèsi cheri, mèsi. Jis li kòmantè ki gen rapò avèk sijè a. Konprann? Gen moun k ap renmen sa, kòmsi deba n ap fè sou sa, konsa tou gen moun ki p ap renmen l, ou konprann? Non men sa e opinyon chak moun, moun ki renmen renmen, moun ki pa renmen yo respekte yo. Kilè nwa sou blan ap avè nou? Nou te live avè yo avan yè swa, nou te live ansanm avèk yo ok. Èske w te lekòl Ayiti Blona non? Kouman? Sa moun nan di la ankò? Mwen pa janm al Ayiti. Nan ki lekòl mwen te ale? Baz èske se ou menm ki montre fi a pale kreyòl oubyen li te deja jwenn li konn pale? Non, se mwen ki montre l zanmi m. Blonde pa ko janm al Ayiti, li pa konn bagay sa yo ok. E mwen ki gen pou mennen l Ayiti men m pa ko konn kilè paske peyi a pa ko bon ok. Mwen vrèman renmen travay sa paske nap fè a paske anpil moun renmen sa ok mèsi anpil zanmim. Wi cheri m tonbe. Gen anpil moun ki pè kite kòmantè paske yo genlè pè opine de sa nap di a. Waw m te gentan santi se nan sud ou sòti paske ou sanble gen anpil bèl kalite wi m se moun sud m se moun okay moun kanperen ok. Genlè Mesye gad yon kòmantè. Sa l ye? Genlè se yon motè yo pwograme andan Bruna pou li pale kreyòl la mon motè si m pa leve pye m la pale kreyòl pase m tèt chaje. Henalson di eseye pran kèk moun sou live pou nou pale de sijè a. Nou trè edike. E Sophonie Jean Pierre wi nèg kanperen m ye cheri moun kanperen ok e ok nou pral nap pran e nou nap pran 3 moun sèlman nou pral pran 3 moun nan apèl sèlman 3 moun ok 3 moun 3 moun ki vin pale de sijè a e se pa 3 moun ki vin pale lòt bagay si m pran 3 moun Depi moun nan gentan di alo, ou fin salye nou, tou pale de sijè a, pa rantre nan ni A ni B. Depi w al nan lòt bagay, just m ap tou voye apèl la ale. Ok? Depi w rele de sijè a pou pale. Ou pa pale de sijè a, m pap menm di w anyen, m ap just voye w ale. Ok guys? M panse n ap konprann sa m di. Paske dèfwa nou konn fè live, nou konn pran de fanatik, men fanatik yo genlè pa konprann lè nou di yo, si n ap pale de yon bagay, se de li pou nou pale. Ou konprann sa m di w la? Se de sa nap di an pou nou pale. M tèlman renmen bon travay nap, sa nap fè a. E pou moman kotew ap viv ak madanm ou bro, kenbe la Bondye ap beni nou ok. E nou Mexique, Mexique nou ye zanmim, dakò Mexique. Pataje live la pou nou, pataje live la, pataje live la avan ke nou pran kèk fanatik nan apèl yo. Ou sipoze fè zanmi avèk moun ki nan nivo a. Epi zanmi an ap dire. Sa se Hugo, Hugo Jean Pierre ki di sa. Non, li pa fòseman pou fè yon zanmi avèk yon moun ki nan menm nivo avè w. Pou ki rezon m pa fin tèlman renmen sa w di an, sa se opinyon pa w, m dakò avè w wi. Men, pou mwen menm, m pa renmen l. Poukisa? Paske, ou pa bezwen nan menm nivo yon moun pou zanmi l. Paske, tout moun, ou ka zanmi tout moun. Ou ka zanmi tout moun paske chak moun gen kòmsi gen sèvis pa l li ka rann ou, gen nan jan pa l li ka ede w. Ou menm tou gen nan jan pa w tou ou ka ede l. Men sa pral depann di kisa l ap pale, di ki nivo l ap, non, di kisa li, egzanp li ka pale. Pafwa li ka pale egzanp di nivo, egzanp kapasite ou gen nan tèt ou, egzanp yon moun ki toujou panse pozitif menm jan avè w. Paske depi ou fè yon zanmi avèk yon moun, ou toujou panse pozitif, epi moun nan toujou panse negatif, zanmi sa, li pa bon pou ou. Non, zanmi sa deja kraze. Wi, e pou sa m di w, se li menm pou esplike di ki nivo l ap pale. Si se kesyon, egzanp di, kòman di, di tèt, oubyen, m pa konnen. Bon, m pa konn ki, m pa konn ki nivo l ap pale a tou. Wi, paske, yon egzanp, li ka pale di nivo, egzanp di lajan, li ka pale di nivo di entèlijans, di nivo di kapasite, sa pral depann, gen anpil nivo moun ka di, men, m pa konnen di kisa li pale. Bon, m panse zanmi an la, li ka refè kòmantè a. E Valiby pa simante pye kabann ou an, Blouna, eh? Ah, sa se Blouna ki konn si m simante l ak si m pa simante l, ok? Paske mwen, kabann nan toujou simante. Paske lè w simante kabann nan, lè w ap bay sèvis, ou bay li byen, pa gen bri k ap fèt menm, ok? Nèg Okay simante pye kabann, bon bagay, ok? Mwen ta renmen tout ayisyen yo konplekse pran egzanp sou Bruna kap meprize kreyòl la. Mèsi cheri. Bonswa Rose, bonswa cheri kòman ou ye? Kès? Rose. Rose. Ok. Samuel, Samuel Simon Sam, big up, big up, big up. And Robert, m salye nou anpil. Sam and Robert. Big up, big up, big up, big up. M ap tann moun yo pale di sijè a. Kilè n ap fè yon bebe? Ay monchè! Nou pako konnen bagay, nou pako konnen. Lè nou fin pale de sijè a. Lè nou fin pale de sijè a, n ap fè yon bebe. Oh, n ap fè l nan live la pou nan. Lè nou fin pale de sijè a. M ap pale de yon sijè, moun nan pale de bebe. Mwen salye nou pou travay n ap fè a. Yon bon zanmi ap toujou la pou ou depi se lè ou ap byen pase li rive sou ou. Li pa ka bon moun. Depi lè yon moun rive sou ou paske w ap byen pase li pa ka bon moun. Ok. Men, bon m di w, e sa m t ap di talè a, e. M pa kwè sa se yon zanmi, ou pwofite li vin pwofite sèlman. Non mwen, ban m di w, gen zanmi ki te pèdi kontak ou, sa ka rive lè w vin kòmsi ou vin gen vizibilite, li ka, lè sa li ka chache kontak ou, paske e pa tout, egzanp mwen menm, m ap pran egzanp la sou mwen. Egzanp, gen anpil zanmi m te konnen lekòl, egzanp, anpil zanmi m te konnen lekòl, ki soti Okay, ki soti nan menm vil kote w. Ki soti tout kote, Pòtoprens, Okay, tout kote nan peyi a, tout moun m te gen kòm zanmi m. Depi lè m te kite Ayiti, yo pa t janm konprann m ditou. Ebyen yo pa konn wè fanmi w? Tout, ou vin ak tout fanmi w? Men kounye a la, kounye a yo, kòmsi gen anpil ki pa, gen anpil kòmsi ki ekri m sou Instagram, k ap di a Valiby m pa janm wè w kote w ye bagay sa yo, ou konprann sa m di w la? Epi kounye a la, pand, egzanp, lè ou te Ayiti, ou te gen yon non. Non sa, se vrè non, ou te lekòl avè l. Epi kounye a la ou chanje yon non, ou vin mete yon lòt non, se kounye a la moun vin dekouvri w. A tout non nèf la ou mete. O monchè, pito yo t ap chache sou vrè non ou te konnen w lè ou te nan lekòl. Men m pa konnen, chak moun gen yon panse diferan, men e konsa m panse. Depi lè yon moun nan zanmi w, li zanmi w nèt. Nenpòt si w ale nan Lachin, Lafrans, Japon, nenpòt. L ap toujou, menm si li pa pale chak jou, men l ap toujou bat pou li konnen si w anfòm, si w pa gen pwoblèm, si tout bagay oke pou ou. Konsa, sa ki zanmi pou mwen, men e pa tout ki konsa non. Pafwa yo sèlman bezwen konnen pou yo wè kijan w ap viv. Men, e konsa m panse. Talè, m ap gade kòmantè. Valebi anpil respè pou ou, ou se yon bon pwofesè pou jan w aprann Louna pale kreyòl la. Mèsi frè m, mèsi anpil, mèsi anpil. E mwen montre l pale kreyòl, men li fè anpil efò tou, paske si l pa t gen kapasite pou l aprann, kòmsi, men malgre ke m t ap montre l, li pa t ap janm ka pale, paske li kòmsi li fè anpil sakrifis tou pou l pale, ou konprann sa m di w la? Li fè sakrifis pou l pale kreyòl la tou. Paske se vre mwen montre l, mwen kòmsi mwen kòmsi m ba l direksyon kòman pou l pale, m di l men kòman pou l aprann bagay sa yo, men li fè efò pa l tou. Paske m pa te ka nik ouvè tèt li pou m di, a men met kreyòl anndan tèt ou pou pale, non. Sa vle di li fè sakrifis pa l tou. Wi, ou pa menm chita pou mwen pou w moutre m non. Non, m pa chita nan kay, m kòmsi m pa t pran kay ou m te di Louna, e pran yon plim men ekri sa. Non, vin, non, pa t gen bagay konsa menm. Mwen itilize metòd ki pi fasil la, paske m pa t vrèman gen tan pou bagay sa, m te chita montre Louna pale kreyòl, non. E toujou konsa wi, lè ou anba je yo, ou pa t konn valè, yo pa t konn valè w. Pandan ou, kòman? Ay, kòman te ale? Ap chache, kòman depi ou al nan vwayaj, yo ap chache konn valè w. Mwen menm, se konsa m ye. Tout zanmi m te konnen depi lontan, m toujou menm jan avè yo. Pa gen okenn, m pa chanje, m pa diferan menm. Paske moun m ye a, m toujou rete menm moun nan. Kòmsi, m toujou rete menm moun nan, sof ke m gen dwa pa menm kote avèk zanmi m te gen yo. Men kòmsi depi nenpòt zanmi, ansyen zanmi m te gen ki pale avè m, m toujou, m reponn yo, yo ekri m, m reponn yo, menm jan, menm lanmou, menm jan depi lontan. Paske m pa, kòmsi m pa diferan de yo, m pa plis ke yo, kòmsi nou tout se moun. Ou konprann sa m di w la, nou tout se moun, m toujou ba yo menm lanmou, menm love, sa pa yon pwoblèm. Ok. Chak moun gen. Panse pa yo, yeah. Wi. Ah wi, non se pa manti, sa vle di aprann yon moun pale yon lang jan Bruna pale l la la, e pa yon bagay ki osi fasil vre. Konprann? M konprann sa w di a zanmi, m konprann sa w di a. Konprann? Ooh, e nou menm, kisa nou gen pou nou di nan dosye sa? Mèsi a Frédéric, mèsi anpil. Wi, Bruna entèlijan anpil, li entèlijan, li entèlijan. Oh, m gite entèlijan DM. Li entèlijan. Oh, oh. Li entèlijan anpil. M gite entèlijan DM. Valibou dwe fè yon akademi kreyòl. Men kòm si li pa moutre moun pale. Kòm li pral ouvè yon lekòl kreyòl? Si li pa moutre moun pale. Hein? Non, a di, m ap ouvè akademi an poutèt sèl ou menm. Oh, ou pa moutre règ nan lang kreyòl, ou pa moutre m vèb, ou pa moutre m anyen. Non, m pa moutre w, non. M pa konn anyen nan sa, si nou vin di pou nan vin pale bèl, m ap pale jan m pale, jan m aprann. Mwen aprann pou kò m, men jan m aprann m ap pale. Pa egzanp, si m di konsa, m di Valiby, kòm m ka di, ew. Mwen. Li di mwen. Mwen di, li di mwen, epi m di konsa. Quero, li di vle. Epi m di, kòman pou m di i, li di ale. Epi m tou fè fraz la pou kò m. Mwen vle ale nan kèk kote. Se mwen menm ki, se mwen menm ki kreye fraz pou kò m. E pou sa pafwa m pa ka di l byen, paske mwen aprann pou kò m. Egzanp, nan fason sa mwen aprann pou kò m. Li jis di, kòman bagay yo rele, kisa yo rele, kòman bagay sa rele, kòman sa rele, e sa li moutre m. Non, verite, just m jis di l kòman bagay yo rele, kòman yo di bagay yo, li menm li chache, li degaje l, li fòme fraz li pou kò l. Wi. Se sa k fè dèfwa m gen videyo ke w wè m fè a Blona. Ni mwen menm m pa konprann sa mwen di. Dèfwa li lage mo yo biw, konprann, dèfwa li lage mo yo nenpòt kòman nan videyo yo, m panse ke anpil moun k ap gade live yo konn gade videyo nou yo. E nou ka wè videyo dèfwa lè m fè yo a Blona, e Blona lage mo yo nenpòt kòman, biw, li pa nan kòmsi reflechi rezèv, li lage mo yo. Non, depi mo a vini, li lage l. E pa yon bagay Valiby chita pou li vin di, egzanp, menm jan ou al nan yon lekòl, menm jan ou pran yon liv pou ou kòmanse. Sa, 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 jamè! M pa konn menm sa. M pa konn menm sa, menm kòman bagay sa fonsyone. Jamè! E Kesnel Harris kòman w ye zanmi m kòman w ye zanmi m. Li ede w tou mwen pa di li pa ede m. Sa pa soti nan bouch mwen ou pap janm tande frè m. Mwen jis di li moutre m kòman bagay yo rele. Men fraz yo se mwen menm ki kòmanse fòme yo. Wi e li k fòme fraz yo. E sa m di w m pa di li pa ede m. Tande bagay yo byen. Mwen pa di li pa ede m. Nou pa janm tande sa soti nan bouch mwen. Kisa moun sa di? Men mwen menm si m gen yon fanm blanch mwen pap montre l pale kreyòl non Valby. Bon sa se yon bagay ke ou pa vle e sa e yon egzanp li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm. E bon mwen menm sa k fè ban m di w sa k fè m pa wè ke li yon pwoblèm pou ki rezon se e mwen menm m plen zanmi ayisyen e kote m t ap viv Chili m te toujou plen zanmi ayisyen ki vin lakay mwen ki vin rilaks ki vin bwè vin manje avè m konprann. Dèfwa lè yo vin lakay mwen lè m ap pale avè yo E Blouna pa konprann sa y ap di. Lè yo bezwen pale a Blouna, yo pa konprann sa Blouna ap di tou. E pa kesyon. Konprann? Raf, Raf cheri, byenvni, mèsi. Epi tou, kòmsi mwen menm, e pa sèl kreyòl m pale, m pale plizyè lang. E pa sèl sa tou. Nan nenpòt peyi ou ka ale, ou ka pale lòt lang etranje. E pa sèl sa tou. E paske gen moun ki, m pa konnen kijan tèt yo ye, m pa konnen si tèt yo fèmen, oubyen gen klouk la ki manke, m pa konnen. Men, moun nan panse, depi li rete avèk yon etranje, se pou li menm aprann lang moun nan ki avè l, men moun ki avè l pa ka aprann lang pa l la. M pa konn poukisa. Non, sa pa yon pwoblèm. Oh, mwen menm si m rete avèk yon Ayisyen, mwen aprann kreyòl. Si m rete avèk yon Ameriken, mwen aprann anglè. Si m rete avèk yon Japonè, mwen aprann japonè. Si m rete avèk yon Chin, mwen aprann chin. Sa pa anyen. Ni hao, tout bagay mwen aprann. Sa pa anyen. L ap itil pou mwen tou, wi. Ni hao. Yon egzanp, jodi a nou la, si demen nou ale Ayiti ou nenpòt lòt kote, m sipoze pale lang la, m ap mache mare. Chak lè moun nou antre yon kote, se li menm ki pou pale, m pa gen bouch tou. Oh, sa pa fè sans, monchè. Depi ou pa vle montre moun ki avè w, pa egzanp, pale lang ou a, sa se yon bagay ke ou deside. E pa pwoblèm, li pa pwoblèm pou moun, li jis pa pwoblèm pou moun ki avè w. Si li bay tèt li pwoblèm tou. Men, Oi Bruna, você esqueceu o idioma português, né? Sa pa ka fèt. Li pa ka bliye l, zanmi. Li pa ka bliye lang li, pòtigè e lang li, li pa ka bliye l. Oh, Bondye, wa menm. Oh, non. Non, e, zanmi ki sot fè kòmantè a, e kòmantè sa, m pa, bon, just ou fè li volonte pa w, men m pa. Men m pral di w poukisa Ayisyen pa renmen, egzanp, lè yon lòt Ayisyen montre. E pa tout Ayisyen, non, e pa tout Ayisyen. Kèk grenn ladan yo. Wi, m ap di 60 pousan Ayisyen pa renmen lè lòt Ayisyen parèy yo montre madanm yo pale kreyòl. Ou wè sa yon di, ou pa ka fè krèy, paske mwen konn pale kreyòl. Depi yon moun vle fè yon bagay, cheri, li jis fè l. E pa kesyon de lang, depi yon moun vle fè yon bagay, li fè l. Ou pa kwè, ou pa konn sa? Non, ban m di w yon bagay, ban m di w, tande, tande. Mezanmi! E, tande, gen bagay kòmsi yon moun pa fè, se paske l pa vle l, oubyen tou gen bagay yon moun pa fè, se paske l pa renmen l. Non, men yo panse se paske depi ou montre yon egzanp, depi ou rete avèk yon moun ki pa pale menm lang avè l, depi ou montre lang la, se tankou ou pa ka fè anyen ankò, ou mouri. Non, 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 sa pa yon pwoblèm. Oh, oh. Si li ta vle fè krèy, li ta fè, apre sa li t ap rete nan krèy la avèk ou. Epi krèy la, m pa konn, m pa, Avèk moun nan ki rele l pou l al nan krèy. M pa konn sa krèy la, m tande pale de krèy, men m pa konn sa krèy la. M pa bezwen konn betiz sa yo, bagay salòp sa yo, m pa bezwen konnen. Ok. Men si li ta vle fè krèy, li t ap fè krèy cheri. Li t ap al avè w paske ou vin envite l nan live la, li t ap al avè w. M pa ka al nan krèy a nèg la. E yon gason wi. M pa masisi. M pa nan masisi a nèg la, li pa ka envite m nan krèy. Mwen santi moral Bruna wo papa. Wi cheri anpil. Non. Anpil, anpil. Pa gen pwoblèm pou w aprann lang lan. Ou egzakteman cheri, tout lang se lang. E paske se nou menm ayisyen, se nou menm ayisyen ki gen tèt nou fèmen. Anpil nan nou manke klou nan tèt nou pou nou fèmen tèt nou. Kòman konsa? Wi, pou yo fèmen tèt yo. Yo panse lang se anglè, se espanyòl, se fransè, se lang lachin, bagay, bagay, gwo lang yo. Yo panse kreyòl pa yon lang. Ou pa wè anpil ayisyen wont pou yo pale kreyòl? Yo toujou ap pran pòz, je pale, je kisa? Je kisa? Wi, je kisa? Fransè m pa konnen. Ou konn pale fransè? Wi, valè ayisyen ki vin di, vin pale espanyòl tou lèd. Non, mwen pa ayisyen, m pale espanyòl, mwen dominiken. Ebyen, se nou menm ki, se nou menm ki desann valè lang nou an wi, e pa mwen non. Mwen menm m ap toujou pale lang m vle pale. Poutèt entèlijans mwen, mwen aprann nenpòt lang. Epi m tou fini. Non, gen anpil ayisyen wi kòmsi. Oh, gen anpil ayisyen frekan. Ou sonje ke, ou sonje nou ta pran, ou sonje nou ta pral, nou t al nan yon mall? Nan Chili, e de li menm m ap pale. Lè m te Chili an, e m te rankontre, m rankontre avèk de ayisyen, m ap mande yo enfòmasyon. Yo di m, ey, no soy haitiano, soy colombiano, papa. Men m gentan wè ayisyen yo ye. Pase, depi lè m ap vini, m tande y ap pale kreyòl. Men kou nou rive sou yo a, yo gentan chanje lang yo. Ou pa wè, ou pa wè Tapachula. Sa pa fè sans, se pa bon. Tapachula, valè ayisyen ka pale, je suis, je sorti l'Afrique, Kilè Afrik yo soti mezanmi? Ok, Valiby ki diferans ou fè pa rapò avèk vi Chili avèk vi Meksik la? Se 2 bagay diferan. Vi Meksik, vi Chili se 2 bagay diferan nan tout sans. Ok? E Sof ke m ap pale, bon m ap premyèman m ap fè yon pale de travay, ok? E pou moun ki Meksik, moun Chili konprann sa. Egzanp, m pa konn, malgre m konnen Ayisyen pa vin rete, pa vin Meksik pou yo rete, yo vini pou yo pase. Men gen kèk ladan yo ki vini ki rete Meksik, ok? E nan sans ou di m la, si se kesyon de travay, e nan kesyon de travay, pou mwen, Chili, ou travay, ou travay mwens tan, ou touche pi piti. Sa pral depan de djòb ou, sa pral depan de pwofesyon w tou, ok, avan tou. Men, Meksik ou menm, ou travay 10 èdtan, kòmsi ou pa wè sa w touche a. Ok? Mwen menm lè m te fèk rive Meksik, m t ap travay, nou t ap travay. Ok? Mwen menm m di Blouna, m pa ka fè jan de, m pa ka fè jan de travay sa yo. E m al nan yon travay depi 6 è edmi nan maten, lè m ap tounen lakay mwen li rete an 6 è ankò, kòmsi m pa wè jounen an pase menm, menm, menm. Kòmsi se sèlman, lakay mwen se sèlman dòmi m dòmi. Wi, nan Meksik tout moun ka di ou fè kòb, ou fè kòb, men ou fè kòb ou pa viv, kòmsi ou santi w ap mouri. Ok, moun ki Meksik yo ka konprann sa. Yon moun ki, yon Espesyalman moun ki Tijuana. Egzanp, yeah. Men nou prèske tout kote menm jan. Non, men pa, men gen kote ki yo pa peye anpil, egzanp ki yo pa travay anpil tou. Men Tijuana yo peye mye. Wi, Tijuana ou fè kòb, men ou pa viv. Men se, mwen menm, fanatik sa fè yon bèl kòmantè m ap reponn li byen. Sa vle di, yon moun ki Chili, w ap travay, malgre w p ap touche anpil kòb, men w ap wè w ap viv. Sa vle m di w ap viv la, w al travay, egzanp, w al travay 7 è, oubyen 8 è w antre travay, w ap tounen sot travay 4, 5 è. Men Meksik li pa konsa. Nou te nan, mwen menm nou te nan travay, nou pa t travay menm kote, nou te nan travay diferan. Mwen oblije mwen menm di Blouna, di Blouna m pa sot nan peyi m pou m vin mouri, m pa pral fòse, m pa fòse kòmsi ap fè de seri de travay sa yo. M di ou menm, si w chwazi travay, ou mèt kontinye, mwen menm Valiby, m p ap travay ankò. Pase, e pa sèlman travay sa m t ap fè, pase m travay sou, m gen kòmsi m gen lòt bagay mwen, travay ke m travay sou entènèt ki ban m kòb tou. Ou konprann sa m di nou an? M di Blouna, lòt bagay, lòt biznis m gen sou entènèt yo, yo ban m kòb tou. M pa wè pou ki rezon m pral oblije ap fòse al travay, al fè yon lòt travay e pou m fatige kò m, m di non. E m pa nan jan de travay sa yo, m oblije, kounye a la, m di Blouna, pa ale. Kounye a non, m pa al travay, m just travay lakay mwen. M konn travay, m konn leve dizè, onzè nan kabann. M konn leve dizè, onzè pou le moman la, paske m gen dwa fin leve, m al benyen, m manje, apre sa m travay, m moute sou laptop mwen m travay, apre sa m retounen m kouche m al gade fim. Paske lè w ap travay a moun, ou fòse vi w. Mèsi a moun sa ki voye 100 etwal. Li kite yon mesaj wi nan etwal li a. M pa t wè mesaj li a. Li di, mèsi Bruna, ou fè m wont, mwen te konn di kreyòl pa lang, se donmaj, se yon etranje ki aprann mwen sa. Mèsi pou anmou ou pou Ayisyen. Kòman l rele? Ronald Oba. Ronald Obas. Mèsi cheri, mèsi, men se verite a. Depi li se, depi, egzanp, depi kote ou fèt se yon peyi, se yon peyi, li gen lang pa la, li lang menm jan avèk lòt peyi yo. Sa pa enpòtan si peyi ou devlope, si li poko devlope, si li se yon gwo peyi, si li se yon ti peyi. Sa pa enpòtan. Yeah, ban m di w. Li se yon lang menm jan avèk lòt yo. Epi tou, ban m di w yon bagay, pa gen yon lang ayisyen ap ka pale pi byen ke kreyòl la. Kèlkeswa lang w aprann nan, pa gen yon lang w ap ka pale pi byen ke kreyòl la. Amwen ke w fèt nan yon lòt peyi, men depi Ayiti ou fèt, se kreyòl la k ap premyè lang ou, se lang w ap ka pale pi byen. Se sa ki fè m toujou kontan lè m rive yon kote avè w ap pale kreyòl, m ap pale kreyòl. Blan, lè m wè lòt blan yo ap di, ey, li ap di Blouna, ki lang w ap pale la? Lè Blouna ap di kreyòl, li di kreyòl, yo di, ou pale Ayiti? Se konsa m ri. Wi, ou konnen, wi, tú hablas haitiano? Yo di Blouna, ou pale Ayiti? M di Blouna, sa, se kòman sa, Ayiti pa yon lang, kòman ou pale Ayiti a? M di Blouna, non, e pou nou di yo kreyòl haitiano. Ou konprann? Lè konsa m santi m fyè, m santi m kontan, lè konsa. Ou konprann sa m di w la? Brèf rapèl, e pou m tounen sou sa kesyon nèg la te poze m nan. Nan sans sa a, travay Meksik ak travay Chili li diferan. Sa vle di, ou gen, lè w ap travay Chili, ou gen tan w pou travay, ou gen tan w pou viv, ou konprann? Men kòmsi e nan Meksik, nan Meksik, sa vle di e ou bay plis tan nan travay, ou bay plis tan nan travay. Ou pa gen tan pou viv menm lè w Meksik. Sitou nan vil kote nou ye la, ki se vil Tijuana, eta Baja California. Sitou la. E sa k fè nou menm nou gen anviwon 4 mwa depi nou pa nan travay a moun, nou pa al nan travay, al leve bonè al nan travay a moun. Nou just travay sou tèt, avèk tèt nou. Wi, ou fini ak sa? Ou mèt kontinye pale. Wi. Non, sa m t ap pale de gen anpil Ayisyen ki fache. Lè yon lòt moun, e pa sèl egzanp, Moun ki gen, egzanp, gason ki gen madanm blanch, yo, fanm ki gen mesye yo blanch. E pa sèl sa, yo, anpil nan yo, yo fache lè yon moun aprann yon lang. Paske gen anpil nan yo, nan yo menm, depi lè yo rive yon kote, yo wè moun nan pa pale kreyòl, yo plede joure moun nan, yo plede pale mal de moun nan. E pou sa pafwa yo pa renmen lè yo aprann moun pale wi. Oh, mwen menm m viv sa toutan. Mwen viv sa toutan. Depi m pase nan yon kote a Valibi, yo tèlman joure m, yo tèlman pale mal de mwen. Pafwa yo pa panse m pa m konn pale kreyòl epi m ap tande tout nèt, m ap gade, m ap ri. Bagay lontan. Wi, bagay lontan. Men kounye a la li toutan konsa tou. E pa mwen, m avèk lòt moun. Paske m tèlman wè moun sou entènèt k ap joure, egzanp madanm moun, mari moun. E konsa yo ye, ou konn sa deja. Ah non, bon. Ou konn sa. M pa wè l fòseman konsa. Kòman? Kòmsi pou y ap joure yon moun, non, li pa bon. Ou, ah li pa bon, men ou konn yo fè sa. Wè, m wè sa, men. Wi, ou konn yo fè anpil nan yo, e pa tout non. E pa tout non, men gen anpil nan yo ki fè sa, e pou sa yo. Mwen menm tou m konn jwenn anpil moun joure m, just mwen menm m se yon nèg moral mwen wo, mwen m pa gen tan pou m ap reponn yon fanatik k ap joure. Non, e pa fanatik m ap pale la non. Nenpòt lòt moun, egzanp, egzanp m ap pale. Non, yon egzanp. Ou pa konprann sa m di la non. M konprann. Yon egzanp. Si w ale, si w ale nan yon makèt, yon lòt, yon ayisyen wè w. Li pa menm bezwen konnen w non, l ap di w, gade yon, gade yon moun, gade yon vye moun, gade jan moun nan mache. Ou konnen sa. Ou konn sa paske ou toutan tande. E pou sa pafwa yo, gen anpil nan yo ki pa renmen lè yon moun aprann kreyòl. Men kreyòl la se yon lang, menm si, yon egzanp, menm si yon moun nan pa rete avèk yon ayisyen, depi li wè peyi a, li konn kèk bagay di peyi a, li chwazi aprann lang la, entènèt la pou sa wi. Depi w ale sou YouTube la ou di, Aprende criollo haitiano. Gen anpil ayisyen k ap parèt nan video k ap montre moun pale kreyòl. Wi. Gen anpil ayisyen k ap fè kou kreyòl, wi, wi. Wi. Epi tou mwen, dèfwa mwen, sa k pi etone m, sa k pi etone m kòmsi kreyòl ou pale a, e paske mwen menm, dèfwa nou toujou jwenn anpil lòt etranje k ap ekri nou, k ap di nou, pou nou montre yo pale kreyòl. Nou konprann? Toujou ap di, èske, èske ou ka montre m pale kreyòl menm jan a Blouna? Paske gen anpil ayisyen, ayisyèn ki pa vle montre moun pale kreyòl, ou konn, pou sa. Valè moun ki vin pale avè m di Blouna montre m, m di mwen pa konn montre. Mwen pa konn montre moun pale lang. Paske menm jan mwen aprann, m pa vle pou moun aprann konsa. Paske kreyòl m aprann e pa yon bon kreyòl li ye. E pa yon bon kreyòl li ye. Mwen pa konn pale sosyal menm jan, yon egzanp. E pa yon kesyon pa konn pale sosyal. Non. E pa sa, e pa sa, e pa yon kesyon, e pa yon kesyon de pa konn pale sosyal. Kòman? E ban m di w, ou menm, non, e se, ou pa fèt Ayiti. Non, e pa kesyon de fèt. Tande, ban m di w bagay. Non. Ou pa t al lekòl, ou pa al yon lekòl oubyen nan yon inivèsite pou aprann kreyòl. Men, non, men ou pa bezwen, ou pa bezwen tout sa. Si mwen te aprann yon kreyòl, egzanp, ak tout vèb, vokabilè, tout bagay sa yo, kreyòl mwen t ap diferan. Mwen aprann, mwen menm, mwen pa wont pou m di sa non, mwen aprann kreyòl lari a. E verite, mwen aprann kreyòl lari a. W ap di, w ap pale, w ap di la, jodi la w ap pale, w ap pale yon kreyòl lari. Wi, yon kreyòl lari. Ah non, non. Kòman non? Men, kòmsi, tout sa n ap di nan live la, kòmsi ou pa gen okenn, kòmsi, ou pa gen okenn bagay ki di ki mal. Non, non, non. Paske mentalite mwen an, li rete nan lang mwen an. Menm jan li ye nan lang mwen an, m ka di l an kreyòl tou. Men m pa aprann, non, men m pa aprann yon kreyòl sosyal, menm jan. Sa k ap fèt? N ap pale, n ap pale apre, nou okipe. Menm jan, yon egzanp. Ok. Kounya la, yon egzanp. M ap ba yon egzanp pou konprann. Nou ka pale yon bagay plezi la. La, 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 kreyòl lari a. Si gen yon gwo avoka ki rantre la, ou ka pale avè l. Bonswa, mesye, blablabla, blablabla. Diferan, mwen menm m pa ka pale. Kòman? Se ou menm wi. Non, kòmsi la, e, ki bagay m pral pale, bonswa, mesye, bonswa. Non, e toujou menm kreyòl la, wi. Li pa menm jan. Non, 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 li pa menm jan. E menm kreyòl la? Non. Kòman sa? Non, li pa menm jan. E menm kreyòl la li ye, pa gen diferans. Bonswa, mesye, bagay. Non, mwen menm mwen esplike w. Non, e pa sa, e pa sèl sa bonswa mesye, non, bonswa mesye, m ka di bonswa mesye. Egzanp. Non, mwen di jan moun nan ka, egzanp. Ok. Mwen menm, mwen se yon moun ki vrèman pa bon, depi m rantre nou, egzanp, nou bagay ki serye, m ap tonbe ri. Ebyen, pwoblèm nan kòmanse depi la. Non, ou renmen ri. Non, men depi, ebyen, pou sa m di, depi mwen, yon egzanp, yon gwo avoka antre la, li vin, la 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 la, depi li di yon bagay, m ap tonbe ri, wi. Kòman la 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 la? Yon egzanp, l ap di, monchè, m pa konn sa l ap di. Non, si l ap pale franse, w ap konprann. Non, e pa kesyon, ou wè l ap mete franse, m ap pale kreyòl, l ap mete franse. Men depi e kreyòl l ap mete, w ap konprann. E pa tout, non. A gen, kòmsi gen. Non, manti, e pa tout. Gen mo, gen mo, gen dwa pa konprann, men pou mwen, a 80 pousan w konprann. Non, e pa kesyon de mo. Paske Ayisyen pa pale kreyòl 100 pousan. Ayisyen pale kreyòl ak franse ak angle. Yo mele yo. Ah, yo vin pale, yo vin di, kòman? Yo vin di, of course! Sa e angle li ye. Ebyen, mwen pa menm konprann sa ke of course la. Depi ou vin di of course, w ap rete san pataj, san repons, paske m pa konn sa ke of course. Samuel Simon, Wabet. Mwen pa konn sa ki vle di. Big up, big up to you guys. Ayisyen ap pale. Èske nou tande sa Bruna di la? Bruna fè ri. Mwen jis plis. Mwen bagay plis. Non, non, bagay, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen. Non, gen anpil Ayisyen lè y ap pale. Yo renmen melanje franse avèk kreyòl, oubyen melanje yon mo angle, yon ti franse, yon ti kreyòl, yo mele tout ansanm. Ebyen, e pito nou retire non kreyòl nou mete yon lòt lang, mezanmi. Mete lang melanje, e konsa pou nou rele kreyòl la. E pa kreyòl, non. E pa kreyòl, non. Mwen si, jodi a m ri nan live la anpil. Non, wè, lè w ap pale yon bagay, moun nou di konsa, ou pa ka di tèl non, ou sipoze di l nan angle. Kòman nan angle a? M pa di paske m t ap di yon betiz. Kounye a lè m di m p ap di l. Ou wè sa? Ou mèt di, ou mèt di, pa pwoblèm. Ok. Depi Ayisyen, depi yo timoun, yo kòmanse tande mo zozo nan tèt yo. Oh, depi yon moun k ap di zozo, non, ki w ap pale betiz la la la, e pa zozo, se peni pou w di. Non, peni, peni, kòmsi, se an franse, men kòmsi. Ebyen, kòman w aprann depi w te timoun? Non, lè m te timoun, gen plizyè mo, gen plizyè mo ou ka di l. Men kòman li di an kreyòl? Non, an kreyòl, sa w sot di a, li pa bezwen repete l. Ebyen. Men kòmsi gen anpil mo, ou wè sa m di la? Gen anpil lòt mo, wè moun ap di of course, of course kisa? Of course kisa? Gen anpil mo lè w di yo ki pa kòmsi yo plis, Non, monchè, mwen menm depi lè m pale yon lang, li pa nan betiz, depi lè m pale yon lang, se lang la m pale. E menm jan nan lang pa m nan, menm jan nan espanyòl, wi. Non, e moun yo ri paske w di of course la. E se Ayisyen ki pale konsa. Ayisyen ki pale konsa. Yo ap di yon bagay an kreyòl, bla, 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 yo di, of course! Of course, kisa l vle di? Claro, m kwè. Yeah, bien sûr. Ebyen di, se sa. Se sa. Ou pa bezwen di of course, di se sa. Ouais. Oh, poukisa ap di of course, bla, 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 nan angle? Non, se pa, m di w sa. Ou toutan pale sa, ou menm, lè m wè m anvi voye yon wòch menm nan tèt ou. E pa sa, paske ban m di w, gen anpil Ayisyen ki renmen pale konsa. Yo renmen pale konsa. Yeah, lè y ap pale kreyòl, toujou mele l avèk kèk mo angle oubyen franse dèfwa. Moun frekan, monchè. Non, ban m di w, gen, se kòmsi abitye, abitye avè l. Abitye, abitye. Men konsa tou w ap jwenn gen moun k ap pale kreyòl la 100% ki p ap kòmsi melanje l a lòt lang. Pa gen lang ki melanje avèk lòt lang. Yon lang sèl melanje avèk yon lòt lang, se lè ou kòmanse aprann. yon egzanp, ou gen kreyòl sou ou, ou kòmanse aprann angle. Pafwa, ou pral kòmanse melanje paske ou kòmanse aprann. Men e pa yon bagay, egzanp, ou vle pale pou fè estil bagay. Non, sa pa ladan. Yo renmen di so, so Bruna, so. Ah, men, gen anpil, lè mwen rantre sou, lè mwen ouvè telefòn mwen, mwen rantre sou rezo sosyo, depi mwen ayisyen kòmanse pale, apre sa m ap tande sèl anglè avèk fransè, bla, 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 bla. Yo tout melanje, m pa konn ki lang yo pale an verite. Se fransè, kreyòl, bagay. Non, bon, m di w, ou konnen Ayiti, Ayiti pale kreyòl fransè. Kreyòl, fransè, men kòmsi, kòmsi. Kòman Ayiti pale, Ayiti pale kreyòl fransè? Epi e pa 100% Ayisyen ki pale fransè. Ebyen. Gon bagay pou konprann la kounye a, la ou vin yon bèl kote avè m la. Egzanp, kòman w ta vle yon moun ki fèt Ayiti ki pa al lekòl pral ka pale fransè? E genyen k al lekòl ki pa menm ka pale bon fransè a. Ebyen. Ou konprann sa m di w lan? Ebyen. Sa vle di, lang ki pou mwen lang ki ofisyèl Ayiti, yo ta sipoze met ofisyèl la e kreyòl, paske se li tout moun, se li tout moun pale. Ebyen. Se nou menm ki pou chanje, wi. 100% Ayisyen pale kreyòl, paske se lang, kòmsi se li ki, se li menm ki vrè, Foli sou moun yo genyen. Anpil gen foli sou moun vre. Men gon bagay pou konnen tou, tande, gon bagay pou konprann. Egzanp, lè n ap pale de Ayiti, gen de seri de, gen de nan biwo w ap antre, ou pa ka pale kreyòl, ou oblije se fransè pou pale. Egzanp, gen nan biwo w al Ayiti, gen nan biwo w al Ayiti, ou te mèt ap mouri, si w pa jwenn yon bon pwochen ki pou ede w, si w pa konn pale fransè, ou p ap pase. Men kiyès ki di yon moun pa ka pale de lang? E pa kesyon de sa m ap pale. M konprann. M ap pale de moun ki melanje anpil lang. Depi ou vle pale fransè, jis pale fransè nèt. Depi ou vle pale kreyòl, pale kreyòl la nèt. Ou pa sipoze pale kreyòl, bonjou, bonswa madam, kòman sa va? Aprè sa w ap di kòman ou ye, bagay, bagay. Poukisa tout melanje sa? Non, si w di kòman sa va e kòman ou ye menm bagay la. Non, yon egzanp mwen bay. Wi, men franse, franse kreyòl li ye. Yon egzanp mwen bay. Men se toujou menm, se toujou menm bagay la. Non, e pa menm bagay. Wi. Manti, kreyòl avèk franse pa menm bagay non. M pa di w kreyòl ak franse menm bagay. M di se kòmsi lè w di bonswa kòman sa va. Non, men se yon egzanp mwen di w. Yeah, m konprann. Bonswa kòman sa va? Bonswa kòman w ye? E toujou menm bagay la w di. Men yon egzanp mwen bay. Men m konprann. Men de lang diferan. Men ou toutan tande Ayisyen ki melanje franse ak kreyòl bagay, bagay. Wi, dèfwa, paske dèfwa, dèfwa, egzanp, dèfwa, gen de moun ki konn ap pale avè m, yo pale avè w, yo di, bonswa, kòman sa va? Mèsi Wilfrid cheri, mèsi anpil love pou ou. Dèfwa ou di sa va, ou fini. Men dèfwa ou konn reponn tou, lè moun pale avè w an franse, ou konn reponn. Dèfwa lè moun di bonswa, kòman sa va, ou konn di sa va, ou fini. Non, paske m konn sa nan franse tou. Sa va? Si m ta mete w chita avèk yon moun ou pale franse avè l nèt. Oh, l ap pale pou kò l la. Kòman sa, ou pa t ap reponn ditou? Non, nada. M ap di l bonswa, bonjou. Anyen ankò? Non. Ah bon? Mèsi, m ka di l mèsi. Se pa stil y ap fè, se paske Ayiti te kolonize e plizyè, pa plizyè nasyon. Ok, sa se yon moun ki di sa. Wi cheri, men e pa di sa n ap di, m di konsa, yon moun ka pale 50 mil lang, depi tèt li bon, li ka pale nenpòt mil lang. Men depi ou antre nan yon konvèsasyon, si ou antre nan konvèsasyon avè m, nan anglè, kontinye nan anglè jis pou w fini. Pa vin mete anglè avèk pòtigè, avèk espanyòl, avèk chino, avèk japonè, non. Sa pa ladann. Pale yon sèl lang pou m konprann. Pafwa, yon egzanp, ou ka pale, ok, ou ka pale kreyòl melanje ak anglè, ou pral konprann, men moun ki avè w li p ap konprann. Si se yon moun ki pa konn pale anglè, ou ka di yon mo li p ap janm konprann. Ebyen. Wi Ayiti ou ka wè ou ka wè nan papa la France epi ou pa ka jo jorèl an fransè moun sa gad yon kòmantè Ayiti depi moun nan fè 2 jou lekòl li bliye lang lan. Dani one mèsi cheri Dani one kalash Dani one kalaf mèsi pou 100 etwal la mezanmi mèsi pou love la wap sipòte nou mèsi non mezanmi kòman yon moun Kòman yon moun kòmanse aprann yon lang pou li bliye yon lòt? Sèl si lang pa, e pa lang pa l. Yon egzanp mwen menm. Mwen menm, m pale lang mwen an, pòtigè, m pale espanyòl, m pale kreyòl. Ok. Si mwen aprann, m kòmanse aprann anglè, m ka bliye kreyòl, m ka bliye espanyòl paske yo pa lang mwen. Men m pa ka bliye pòtigè mezanmi, ki bagay sa a? Ok, m pral di w yon bagay kounye a la. Pou w konprann byen. Ok. Ayiti, nan lekòl la, ou pale kreyòl anndan klas la, lè w chita. Tout liv yo fèt an fransè. Wi. Ou aprann toulède lang. Ou aprann toulède? Wi. Ou p ap janm aprann a 100 pou 100 non. Kòman? Timoun, timoun se yon bagay ki pi fasil pou li aprann yon lang, wi. Ou p ap janm aprann a 100 pou 100. Si w, non. Tande, anndan klas, tout timoun ap jwe, ap bay blag an kreyòl. Kou pwofesè a vini, yo pran liv, tout liv an fransè, ou oblije li an fransè. Ki timoun w ap pale? Timoun 20 an? Oubyen timoun piti piti? Kit piti, kit gwo. Non monchè, timoun piti se yon bagay ki tèlman fasil pou li aprann yon bagay. Timoun piti, ou mèt mete 50 lang la ap aprann tout nèt. Tande Blonde, sa yon bagay diferan. Egzanp, si w met yon timoun piti, egzanp nan yon lekòl, nan yon lekòl se fransè sèlman yo ansenye, tout timoun se fransè nèt, ok? Ey, e pa sèl Ayiti ki konsa non. Tout, tout, tout peyi e konsa, depi timoun yo nan lekòl, li gen, li gen egzanp. Ok, kounye a m pral di, moun ki, ki, ki Meksik, moun ki pale Espanish yo, yo pale espanyòl, paske se lang peyi yo, men nan lekòl yo moutre yo pale anglè, yo moutre yo pale fransè. Men yo pa moutre yo, yo pa moutre yo pale non. Yo pa moutre yo pale a 100 pou 100. Yo moutre yo kòmsi, yo moutre yo kòmsi pou yo defann tèt yo, men yo pa pale. Men sa pral depann de entèlijans ou pou w aprann. Sa pral depann de entèlijans ou pou w aprann. Sa pral depann de entèlijans ou pou w aprann, monchè. Ok, m ap pran egzanp sou ou menm. Lè w Brezil, lè w te lekòl, ki lang yo te konn ansenye w? Yo te konn moutre anglè epi espanyòl. Ok, men, ok. Èske lè w te fini lekòl, èske w te ka defann ou lè w rive yon kote nan anglè oubyen espanyòl? Nan anglè non, paske anglè tèlman difisil pou mwen pale. Men espanyòl, mwen pa ka, egzanp, pale l 100 pou 100, men m konprann. Enben, e sa m vle fè w konprann. Mwen konprann. E sa m vle fè w konprann nan. E sa m vle fè w konprann nan. Kisa? E menm egzanp lan pou kreyòl fransè tou wi, lè w lekòl la. Non, ou di, yo pa ka aprann, e sa w di. L ap difisil. Non, monchè, li pa difisil. Kòman l pa difisil? Li pa difisil. Li pa difisil. Sa pral depann de kapasite pa w la tou, de entèlijans ou a. Ok, yon egzanp. Si moun, ok, si timoun nan vrèman enterese nan sa l ap di a, nan sa l ap aprann, ok, yon egzanp. Ou fèk antre nan lekòl, nan kòman lekòl, nan jaden, nan jaden non. Kindergarten. Non, nan lòt, nan primarya. Nan primè, ok. Ok. La, yo kòmanse moutre w pale anglè, fransè. Chéri Kervens, kòman w ye? M salye la fanmi chéri depi Kanperen k ap gade m la. Mèsi. Depi ou kite premyè la, ou ale nan dezyèm la, si w vle kontinye aprann, ou pral kontinye aprann. Si w vle kite l, ou pral kite l, ou sèl la ap rete a sa ou te aprann nan premyè la. E konsa li ye. Mwen menm, depi lè m te nan lekòl, m kòmanse aprann espanyòl. Ou panse si m pa t kite l, m pa t ap fò? Se la, an 2017, m kòmanse reaprann espanyòl nan telefòn. Men nan telefòn, m kòmanse pa gen moun pou di, a, konsa, konsa, vèb, bagay sa yo. Non, m kòmanse aprann sèl bagay, bagay, bagay. M tèlman kòmanse konprann espanyòl. M ka pale, m te ka pale kèk ti bagay melanje avèk pòtigè. Paske yo sanble, men yo sanble nan lè yo ekri, men yo gen signifika diferan. Diferan, yo signifika. Wi. Sa pral depann de ou menm, e pa kesyon ou wè moun nan ap montre anpil bagay ou pa ka aprann, non, non. Ah bon, Blonda, Blonda li lage gaz kole nan menm, wè m kite l pale pou kò l nèt ale, paske l lage gaz kole, l ap fè deba, paske m kite l ap dirije deba pou kò l. Ou kite m pale pou kò w paske ou wè m gen rezon. Non, m kite w ap dirije deba pou kò w nèt la, ok. Ou wè m gen rezon, papa. Tach, Tach, mèsi cheri, anpil love pou ou. Tache 2, bizou cheri, mèsi pou 200 etwal la wap sipòte nou, mèsi, ok. Nou pa konn doulè di bangou. Sa nan di la? Non, ou di prima e kouzin. E pa prima, li di primaria. Primaria, e pa prima m ap di la non. Se primè li di an pòtigè, ok. E pa prima, e pa prima ki vle di kouzin. Non, e pa prima non, cheri. M pa pale de prima la non. Sa pral depann de entelijans ou a, sa l di a se vre. Wi, sa pral depann de entelijans ou. Ou ka pase 5 an nan lekòl. Si ou pa gen entelijans, ou p ap janm aprann non. E lajan w ap gaspiye sèlman wi. Nan peye lekòl, nan peye lekòl, nan peye lekòl. Wi. Oh. Valè moun mwen konnen, valè moun mwen konnen, sèl paske manman yo, papa yo vle yo fè inivèsite, enfimyè, bagay, bagay. Lè yo fini inivèsite la, yo tèlman pè pou yo bay moun piki, yo pa ka fè l. Kòman sa? Kòman? Poukisa yo pè? Paske gen moun ki pa renmen. Se egzanp, ou te timoun, lè ou fini lekòl, ok, moun Brezil yo fini lekòl a, yo fini secondária a 15 an. Epi lòt la yo fini a 17 an. 17 an. A konbyen ane yon timoun Brezil fini lekòl li? 17 an. Sa pral depann de li, entelijans li tou. A 17 an? 16, 17 li ka fini. Si li pa parese. E inivèsite konbyen? Non, inivèsite sa pral depann de, wi, sa ou pral aprann. Egzanp, si ou pral aprann doktè, ou ka fè 6 an. Aprè 6 an, ou ka rekòmanse fè yon doktè ki pi gwo, li ka fè 6 an ankò. Sa pral depann de ou menm. Men panse yon egzanp, si manman m di konsa, a 17 an, m fin lekòl, manman m di konsa, Bruna, m ap peye inivèsite enfimyè pou ou. Epi m jis di l ok, paske li vle peye. Men m pa renmen l. M pap janm ka fè l. Mwen menm, jan m pa renmen, jan m rayi gade san bagay sa yo. Èske ou kwè m ka fè enfimyè? Jamè! Jamè! Valemy, se nasyon ayisyen ki pale plis lang wi, ok cheri, men m konnen sa. E doktè, doktè Johnny, doktè Johnny, kòmantè w la kouri. Just m pa gentan wè kòmantè w la, ou mèt refè, relage kòmantè w la, epi m ap pou m ka li kòmantè a, ok zanmi m. Prima se krèm douko li ye wi an kreyòl. Mezanmi kiyès ki pale de prima sa la? Mezanmi gade yon pwoblèm. Gon krèm yo rele prima tou an Ayiti. Krèm k ap fè moun grimo, grimèl. E pa de sa n ap pale, ok, e pa de krèm bagay koulè n ap pale. Kote? Widlindor, mèsi cheri, nou renmen wè w tou, ok. M gen 2 timoun, se sèlman lekòl yo tande fransè. Sa vle di kòman? M pa konprann sa vle di la non. Li di sèl nan lekòl timoun nan tande fransè, lakay li e sèl kreyòl li tande. Di Blouna li posib pou Ayisyen an pale kreyòl la melanje. Ke? Moun ki di pou m di w sa. Bon. Di, kisa? Li posib pou Ayisyen an pale kreyòl la melanje. Kòman? Epi e pa kreyòl, cheri. Li p ap di kreyòl melanje, li pa kreyòl. Depi m ap pale pòtigè avèk espanyòl, li pa rele pòtigè, li rele portuñol. E konsa nou rele nan Brezil, depi moun ap pale espanyòl melanje ak espanyòl, men pòtigè melanje espanyòl, yo di portuñol, pòtigè melanje ak espanyòl. E pa pòtigè nou pale lè nou melanje lòt lang. Emilia, mèsi cheri, mèsi anpil love pou ou. Kote? Rosemidon, Dòk, kòman w ye? Mezanmi, moun renmen nan bagay plimo, plimo, plimo. Kiyès k ap pale de plimo la? Anmwey, gade yon pwoblèm. Mezanmi, pa gen moun k ap pale de kouzin, kouzen la, non. Lè yo di, E primarya, m di primarya. Moun nan genlè konnen e krèm prima w t ap di. Non, yo di primo se kouzen. Primo se kouzin. E pa, yo non. Yo panse se primo w te di talè a. Primarya, primarya. Wè. Ay, Bondye o, gade yon pwoblèm. Ooh. Eh wi, moun ki di kòman m rele a, e Valiby m rele. M rele Valiby Valéry. Si w pa vle di Valiby, ou di Valéry. Menm bagay la. Valiby, ok? M plis abitye a Valiby an, paske se li tout moun konnen, ok? Valiby, Valéry, menm bagay la, ok? Eh, Olandine, eskize m cheri, m pa wè kòmantè non, sa w te di? Kisa? Eske, di m non baz mwen, eske se fanm? Non cheri, nou se de frè, frè ak sè nou ye, ou pa wè, de, yon frè ak yon sè. Sa l di? Si m se fanm ou a. Oh, Bondye. Si w se fanm mwen? Wi. De, yon frè ak yon sè nou ye, nou pa wè? Men poukisa l fè ke, bon. Fòk ou di l se an fransè tout liv yo ye, sa vle di se an fransè yo fè edikasyon nou an. Men kiyès ki pa di m ki e pa nan, ki e pa fransè nou gen nan lekòl nou an? Mwen t ap pale de moun ki melanje yon lang avèk yon lòt lang, cheri, e pa de kesyon liv nou moutre an fransè, la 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 la. Depi ou vle pale fransè, ou pral pale fransè. Èske, ok, èske ou ka pale fransè avèk yon moun ki fèt Lafrans? Èske ou ka melanje kreyòl ak fransè avè l? Èske l ap konprann sa ou di? Èske l ap konprann sa ou di? Non, li p ap konprann. Ebyen, se menm jan, se menm jan avèk Ayisyen, e pa tout Ayisyen ki pale fransè. Si ou kòmanse pale fransè avèk kreyòl, gen anpil Ayisyen ki p ap konprann sa ou di, non? Gen anpil. Wi, paske gen anpil Ayisyen ki pa pale fransè. Ebyen, e menm jan, se menm jan. Depi w al Lafrans, yo pa ka pale kreyòl avèk fransè melanje, gen anpil gen moun ki fèt Lafrans yo p ap konprann. Doktè Mondésir, zanmi m, sa k ap fèt, kòman w ye brother, ou anfòm? Gen anpil mo an kreyòl epi an fransè ki yo sanble men yo pa vle di menm bagay. Ebyen. E menm jan an pòtigè avèk a espanyòl. Wi, se menm bagay. Anpil mo ki ekri menm jan ki men yo diferan. Yo pa sinifikasyon yo pa menm. Ou konprann? Egzakteman. Ooh. E pòtigè ak mandarin ki pi difisil. Mandarin, mandarin nan. E poutan nan mandarin nan nou konn kèk ti bagay wi. Non monchè, pòtigè la pa difisil non. Li pa difisil pou nan? E li difisil wi. Li difisil wi. Li difisil. Bruna entelijan anpil bro. Pou Bruna pale kreyòl byen konsa se yon fanm ki vrèman entelijan. Mèsi cheri, mèsi. Oh yeah. E Bruna oubyen Bluna? Bruna, Bruna. Ah bon, moun mande si ou pa ka pale kreyòl. Ebyen, m pa konn ki lang w ap pale la. Mwen menm? Wi. Yon moun ki di sa? Wi. Si m pa ka pale kreyòl? Tèt chaje. E m ayisyen m ye? Mwen pa konnen ki bò ou fèt. Si se Lafrans, si se Lachin. E Kanperen m fèt wi moun ki di sa. Ou gen yon je konsa, m pa konn ki bò ou fèt. Se Kanperen m fèt mezanmi, Kanperen m fèt, ok. Okay, Kanperen m pale kreyòl. Sa m ap pale pa kreyòl m ap pale la. Tèt chaje. Mwen ak Bruna nou pa janm pale lòt lang ki kreyòl non. Pandan, e pa sèlman lè nou live oubyen lè n ap fè videyo nou pale kreyòl non. E 100% kreyòl nou pale wi. M pa pale kreyòl, e sèlman lè, egzanp, lè nou al nan makèt, lè nou, egzanp, n al achte yon bagay nan lari, kote n ale a se meksiken ki la, nou oblije pale espanyòl. Men, m pa janm pale lòt lang ke kreyòl. Kèlkeswa kote m ale a, menm lè m nan lari a Bruna nan machin, e kreyòl nou pale. Sof lè n ap pale avèk yon moun ki pa ayisyen, nou pa pale kreyòl. Ou konprann sa m di w la? E si m pa t chwazi pale kreyòl tou, m pa t ap kòmsi vin sou Facebook la m ap fè live ou fè videyo pou m pale kreyòl a Blouna. Nou te ka fè l an espanyòl oubyen pòtigè. Ou konprann sa m di w la? E pa kòmsi an kreyòl nou ta chwazi fè l. Non. Pòtigè pa difisil wi Fefe. Pòtigè pa difisil non. Validy, ki travay ou fè pou antre lajan nan pòch ou mezanmi? Oh mezanmi moun yo tèlman bezwen konnen de lavi moun. Ah non, kounye a la. Oh! Kounye a la tou, ou ka annik di m lonje bous mwen ba w pou wè konbyen kòb m gen ladan l tou. Non, travay mwen se vi prive, m pa ka kòmsi, m pa ka kòmsi ap ekspoze kòmsi ki travay mwen sou rezo a, non sa pa fèt. Mezanmi, jan moun bezwen antre nan vi moun konsa? Non, sa enposib Angelo, enposib man. Gen de kesyon ki pa gen sans pou poze, hein. Oh, tèt chaje, m tèlman sezi kounye a. Non, m sezi wi, m pa bay manti. Non, mezanmi. Oh, kòman ou fè pou rantre lajan nan pòch ou? Nan vòlè nou te nan vòlè talè a wi, kounye a nou antre lakay nou. Mezanmi. Non, non, gen stil kesyon sa yo moun pa sipoze poze mezanmi. M panse gen fanatik k ap reponn misye. M ap di w yon bagay cheri, travay nou travay. Paske si nou te nan vòlè, ou te pran nouvèl de nou deja. Lapolis arete fanm blanch avèk yon ayisyen. Ou te tande nouvèl sa deja. Ou poko tande, se paske nou travay, nou pa nan vòlè kòb moun. Non. Wi. Non, Blouna e blag ou ban m la, kounye a la. E verite monchè. Oh, kon moun ap poze kesyon, kisa ou fè pou jwenn, pou mete lajan nan pòch ou? E pa vòlè, si te vòlè, ou te tande sou entènèt deja. Nouvèl sa. E sa m di. Oh. Se Linoles ki te yo pale, pa okipe yo. Non, men, non, pafwa, lè mwen sou live la, pafwa m tèlman sezi avèk stil kesyon sa yo. Non. Non, enposib. M gade yon kòmantè yon moun fè. Ay, Bondye, ou vle m pa cheri nan travay la? Bon, si ou Meksik, m pa konn kote w ap gade live la kote w ye, men vin lakay mwen si w vle travay, m ap fè w travay tou. Pa fache madanm Valiby non cheri, m pa fache non, men gen estil kesyon sa yo, e sèl yon moun ki vrèman enbesil ki ka poze yon moun kesyon konsa. Oh! Nèg okay renmen marye avèk kouzin yo. Men pa, depi w wè sa avèk kouzen w, avèk kouzen w marye w menm, oubyen kouzin ou. Depi, oh, depi kilè nou vin, nou wè nou menm nou moute sou entènèt nou vin di, mezanmi èske nou ka voye yon 10 dola ban mwen, èske nou ka voye yon 20 dola ban mwen, jamè! Never, never. Ebyen, kòman moun ap di, mande kisa nou fè pou nou mete lajan nan pòch nou? E nan vòlè nou te ye, talè a nou fèk rive lakay nou. Wi. Oh, nou konn vòlè Blonda? Nou konn vòlè. Ay, oh, non. Wi. Blonda reponn yon lòt fason, wè. Non, mwen m pa reponn konsa. Moun sa fè telefòn mwen an cho ak vye kòmantè sa, wè. Non, mezanmi, gen moun ki pa panse, yo jis gen yon bagay nan tèt, yo pe, yo ale la. Yo pa menm konnen, yo pa menm bezwen panse si bagay la gen sans, li pa gen sans. Non, paske gen fanatik, gen moun ki vin gade live, m p ap di fanatik, gen moun ki vin nan live la, yo pa vini paske nou, yo renmen sa n ap di a, oubyen paske yo renmen nou, oubyen paske yo renmen sa n ap fè a. Gen fanatik ki vini sèlman pou vin kòmsi fè kòmantè negatif, kòmsi pou yo vin kòmsi kanpe anfas nou k ap fè live la, pou yo vin kanpe anfas fanatik yo. Gen fanatik ki vini, ki vin fè kòmantè, k ap poze de kesyon kòmsi gen rapò avèk vi prive nou. Ou konprann, avèk vi prive nou, ke yo konnen ke nou p ap ka reponn, yo panse ki pral kòmsi fè nou, kòmsi deranje nou. Men gen yon bagay pou moun konnen tou. Moun pa janm konn 100% lavi moun sou entènèt. Yo sèl konnen sa moun nan vle montre l. Li p ap janm, ou p ap janm, nou p ap janm konnen, egzanp, vi yon moun ki sou entènèt 100%, ou jis konnen sa li vle montre w. Moun nan pa ka konnen. Moun nan pa ka konnen. E, nou konprann sa m di w la, kòmantè kouri, m pa wè kòmantè a kouri anlè. E, moun ki di ke Valiby, èske m ka bay nimewo telefòn mwen an? M p ap ka bay nimewo telefòn mwen. E, si se avè m moun nan vle pale, li ka ale sou Instagram mwen ki se Valiby Official. Valiby jan nou wè l ekri nan Facebook la la. Epi w ap sèlman mete Official, O-F-F-I-C-I-A-L. Valiby Official. Moun nan ka ekri m sou li. Ok patnè m, pa gen pwoblèm, m p ap ka ba w nimewo a, enposib. Ok, Valiby Official. Ok zanmi m. Bruna fache non cheri, m pa fache non. M pa fache, men gen kesyon konsa ou bezwen, egzanp, reponn yon ti jan diferan pou egzanp, pou yo wont oubyen pou yo reflechi kisa yo te fè, paske bagay la, e tèt chaje li ye wi la. Wi Nicolas, sa w di a se sa, e gen anpil moun ki vin fè kòmantè kòmsi yo vle kòmande, yo vle kòmsi, e kòmsi, e di w kisa pou fè avè vi w non. M vle nou tout konn sa, ou menm k ap gade live la la, vi w depann de ou menm. Everson, boa noite, tô bem, e você, como é que você tá? Ou konprann sa m di w la? Vi w depann de ou. Pa janm kite moun gide lavi w. Toujou fè sa tèt ou vle. Si w vle fè sa, yon lòt moun ap di w pa fè l, ou fè sa moun nan di w lan, E ou k ap wè l. Pase li tèt ou k pou gide w, sa lide w vle w fè a, fè l. Depi ou gentan konnen, ou di, a, si m fè sa l ap bon. Pa kite yon moun di, a, pa fè l, pa fè l, non. Toujou kwè nan tèt ou. Ou pako gen pitit avè l frero? Non, nou te gen youn li mouri. Nou pako gen lòt ankò. Ou konprann? Bwè yon ti kleren pou se ou fè. Non cheri, m pa nan bwè kleren. M ap bay kleren pou misye ki fè kesyon an. Paske gen lè e sou li sou pou li vin poze kesyon sa yo. Gen lè e sou li sou. Wi. Ou te wè l ap bwè? Gen lè l t ap bwè, e sou li sou pou li vin poze kesyon sa yo. Men yon moun di w of course, wi. Wi, of course. Wi, of course. Non. Wi, of course. M pa nan bwè kleren. M pa nan bwè kleren. Si w vle voye yon bon whisky ban mwen, yon bon ti bagay, yon bon diven, ok. Moun nan fè telefòn nan cho non. Ay, kòmantè ki pa ret la, li pa ret. Anreta nan po la? Wi. Non, la. Valery ou se moun, ou se nèg Okay fò ou mennen moun nan jaden botanik Okay. Ok zanmi m pa gen pwoblèm, dakò, dakò. Apa, apa medam yo nan madivinèz, m pa nan madivinèz non cheri. Li di, m ap pran fanm lan nan men w poze w. Non, ou pa pran non cheri, ou pa pran fasil non. M pa renmen fo zozo non cheri, eskize m. Mèsi mwen pa prale. Non, kite m la. Kote w ye la, e la m ap rete. M pa fè w pa. Sa w di l vle la? Non, m pa prale. Non, no me gusta. Sa w di w pa renmen? Non, m pa renmen sa. Madivinèz. Tèt chaje, Blouna ap tiye m. Se yon gason li ye, Blouna? E yon fi. Li met foto fi, men se yon gason li ye. Kon yon gason. Non, li pa gen non gason. Seyans. M ap di. Wi, Seyans. M wè non an. Seyans. Yon gason li ye. A yon gason? Epi non m pa prale. Wè. Non m pa prale. Bon se yon fi ki nan madivinèz. Bon se yon fi. Mwen foto yon fi. Non sa. Ay mezanmi, anplis se m fè la wi, madivinèz k ap chache fanm, moun k ap chache kòb, of course, epi sa. Epi nou tou bliye sijè live la wi. M sezi, mwen m sezi anpil, m jis rete la m ap gade. Di w men, mwen rele Bruna, e pa Blanche mwen rele non, Bruna mwen rele wi. Boa noche Bruna, tudo bem com você? Boa noche. Boa noite, Boa noche Daphne Laguerre. Você tá bem, amiga? Bruna, èske Bruna, kisa w di w pa renmen an? Nada, anyen, tripotay. Moun nan, wè, moun nan bezwen repete sa w di a. Tripotay, non, non, anyen. Non, m pa ko al Ayiti avèk Bruna, non, nou pa ko ale. Non. Bruna zong ou bèl wi. Mèsi, m pa gen zong non. Li pa gen zong, li koupe yo. E Samito nèg Milo. Sa ou konn nan madivinèz Bruna? Fanm k ap chache fanm ou pa wè moun nan di la, fanm nan di la pran m nan men misye. Di pou misye poze. Gade, gade yon frekan. Li di m poze kòman poze a. Li di, m ap pran fanm sa nan men w wi, poze w. Wi. Non, bon m di w, tande. Madanm sa frekan. Bon m di w, kòmsi, kòmantè sa, se yon kòmantè kòmsi m wè dè milye fwa, e pa sèl fi, fi kou gason toujou ap di w sa. Men kòman yon fi ap di la pou yon lòt fi? Non, mwen pa nan madivinèz. Depi jodi a m ap kite la. Mwen pa madivin, mwen pa renmen bagay fanm, bòbòt, non, non, mwen renmen gason, hombre, homme. Gason, non, m pa renmen lòt bagay. Men tande, men se yon gason ki di l ap pran w la, e pa yon fi li ye. Se yon gason? Non, men m pa vle l. Non, gen plizyè gason ki toujou fè kòmantè. Yo di, a, m ap pran Blonde nan men w. Ou konprann? Ou di fanm di sa, ki fanm sa? Ni fanm ki gason. Fanm sa pa dwat. Oh, yon fanm ki di sa talè a. On gason ou fanm? On fanm, monchè. On fanm? Ebyen, li frekan si li gen fanm, l ap poste foto fanm sou Facebook pou li vin di l ap pran yon fanm. Ebyen, li pi, ebyen, li pi bon si madanm ou pran w, li ba w yon kout baton pou w pa ka mache demen. Pou l ba l yon kout baton pou kisa? Wi. Paske, oh, li gen fanm, l ap chache fanm sou entènèt. L ap di l ap pran fanm moun. Epi li pale ak otorite, wi, li di m ap pran w, poze, wè. Ala w frekan. Valiby di Blouna si li gen sè banm yon sèl pou m renmen. Ke? Blouna gen sè wi. Kisa l di? Blouna gen sè men banm kite l reponn pou kò l. Mwen pa tande sa w di non. M t ap li yon kòmantè, sa l di? Valiby tèlman jalou li pa janm li kòmantè. Mwen m poukisa de Blouna. Oh, nou pa di, m pa di anyen blag n ap fè la mezanmi. Jalou, poukisa jalou? Jalou poukisa brother? Hein? Poukisa jalou? Moun ka kite kòmantè. Ban m di w yon bagay. Mwen menm gon bagay m vle, kòmsi moun, bon m ap fè, m ap di sa avèk fanatik ki la, ki panse sa, ki ka konprann. Jalouzi, moun fè jalouzi se lè w konnen w gon moun ki pa bon nan men w. Egzanp, egzanp ou gon gason, egzanp fanm nan gon gason l al gon gason ap twonpe l, ok li ka fè jalouzi pou li. Ok, nèg la gon fanm li konn fanm nan ap twonpe l ap fè vye bagay sou li, nèg la ka fè jalouzi. Men, lè w gon fanm, kòmsi li pa fè vye bagay sou ou, ou pa konnen l ap fè kòmsi vye bagay sou ou, poukisa w pral fè jalouzi? Reponn mwen. M ta renmen w reponn mwen nan kòmantè a. Madam Zola? Madam Zola? Mwen menm m pa, pandan m, kòmsi pandan m avèk Blouna pandan 3 zan, m pa ko mande l si men l la, bay li ka di, èske m janm fè jalou menm yon segonn pou li? Non, jamè! Jamè! M pa ko janm fè yon bagay konsa. Quiero hacerte una pregunta. ¿Eres haitiana o eres de República Dominicana? Hola, mi amor, ¿cómo estás? Yo no soy haitiana ni tampoco soy de República Dominicana. Yo soy brasileña natural de Brasil. ¿Ok? Gracias. Ok, li di li se li se brezilyèn. Non, moun mande si m se ayisyèn oubyen dominiken. Ayisyèn li, ah menm di ayisyèn. Menm di ayisyèn. Brezilyèn li ye. Ou genlè pran kleren ti fi a t ap ofri nan live la. Mesye, gade yon live. Wè, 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 kisa moun sa ap di? Li melanje anglè nan espanyòl. Mwen pa konprann. I don't speak English, ok? Thank you. Kisa ankò? Samuel Simon and Wabet, are you still here guys? Valiby si m vle ale Mexico. Kisa? Moun nan mande si se mwen ki pete bouch Valiby. Non e fredi mezanmi, kisa m ap pete bouch moun ou fou? Paske yo pa wè bouch ou pete paske ou menm ou mete fa. Mwen mete, m pase vaseline chak lannwit lè m pral dòmi. Paske fredi a kòmanse, li kòmanse anvi pete bouch moun, li kòmanse fè kò moun grate, bagay. Moun sa wè byen wi Blonda. Li genlè t ap anvi ba w yon bo nan bouch ou. Moun sa wè byen wi. Mezanmi, moun yo fè tout bagay wi. Se yon ti kras bagay nan piti, moun nan wè l wi men, waw. M son nèg m pè fredi, malgre m t ap viv Chili, m pè fredi. Fredi a vrèman rèd la nan Tijuana, nan zòn kote m ye a. E kote n abite a, n abite nan yon zòn ki gen yon ti mòn, e konprann, e la n abite. Fredi a frape nou fò. Mèsi fanatik, nou renmen wè nou tou, nou renmen wè nou tou, ok. Wi, mwen ki montre l pale, mwen ede l pou l aprann, ok. Just se konsa, ok. Ou jalou anpil patnè m pa di sa ou jis fèl pou moun pa wè. Sa w fanatik di. Non mezanmi jalouzi se yon bagay natirèl, se yon bagay nòmal nan yon relasyon men li se yon bagay natirèl depi ou pa fè jalouzi a pou moun se paske ou pa renmen moun nan men sa pral depann de jalouzi ou fè pou ou fè jalouzi pou moun ou sipoze gen yon kòman m ka di sa ou sipoze ou sipoze gen yon motif ou sipoze wè yon egzanp moun men Sam men Sam avèk Roberto Lolo. Oh yeah Samuel you still here bro. Ou sipoze ou sipoze wè yon bagay oubyen ou sipoze gen yon motif pou w fè jalouzi pou moun men tout oh depi ou depi ou rete nan yon relasyon avèk yon moun ou pa fè jalouzi pou li cheri ou pa renmen l non ou mèt soti nan relasyon sa paske se relasyon sa ou pa renmen moun nan ou pa sipoze rete avèl. Sergio Wilson Tout relasyon gen jalouzi. Nou pa wè kòmantè w la non fèm konnen non zanmi m. Bruna sa djòlè tou. Poukisa? Pase vaseline nan bouch ou. Li pa vle pase vaseline. Non, nève, m bon konsa. Non, m bon. Just. Li panse moun pral pran nan lari a. Eh, ki moun sa k ap veye m bouch mwen konsa? Non, paske m paske m di m pase vaseline chak lannwit. Ah yeah, mwen pa renmen bagay sa, m pa renmen sa. Ki moun ki montre w pale kreyòl konsa? Valiby, Valiby ki montre m. Mèsi Gisèle chérie ou menm tou. Bruna, èske ou gen jwè foutbòl ki fanmi w? Wi, mwen menm. Non, m te, m te, m gen yon frè ki te kòmanse jwe nan, nan ekip Corinthians, men aprè sa li marye, li kite foutbòl. Li di non, m ap pran swen madanm mwen. Epi li kite foutbòl la. Corinthians, pou yo konprann. Wi, ah, non, m di nan pòtigè, nan pòtigè li ye. Corinthians, m di l pou yo konprann nan ki klèb. Vaseline lan bon vre wi chak lannwit m pase nan bouch mwen chak lannwit sinon li te pete deja. Pa gen moun ki pa jalou. Wi cheri, se sa, pa gen moun ki pa jalou. Depi ou renmen yon moun, ou pral fè jalouzi pou li. Di Bruna mwen pa byen avè l. Poukisa? Men nou pa bezwen sou moun, bann chen sal. Kisa ou bezwen nan vi prive moun yo? Tèt chaje. Tèt chaje. Pwoblèm wi pitit. Moun nan bezwen konnen si nou te nan vòlè. Ah, bon. Nou pa nan vòlè, nou pa nan rakèt, nou pa nan ajans vwayaj, nou pa nan achte vann viza, nou pa nan achte anyen, nou pa nan vann anyen, nou jis travay pou nou gen kòb. Depi nou pa travay, n ap mouri nan grangou. Ok, ou konprann? Se pa vre? Ou nan ajans de vwayaj? Non, mwen di m pa nan ajans vwayaj. Ou nan vòlè lajan moun? Mwen pa nan vòlè lajan moun, mwen pa nan la vòlè lajan prezidan, mwen pa nan la vòlè lajan anyen, mwen jis travay. Depi m pa travay, grangou ap pete li, l ap touye m. Epi ok. Ok, ou konprann kounye a? This motherfucking Bruna. Bruna fè m ri, poukisa? Farah chérie, kòman ou ye? Farah chérie, bisou chérie, anpil love. Valiby fè Bruna konn Okap. Wi, m prale nan lakay m. Gade tout zanman m. Farah chérie, bisou. Nan Okap. M ap salye Farah chérie, Benoît, Chérina Benoît, Kefa Benoît, m salye nou anpil. M salye Jacques Belair, m salye tout moun. Ok sista, pa gen pwoblèm, n ap pale. Aprè live la m ap rele w, ok? Wè, kounye a la yo ap di m pa bezwen mete bijou sou mwen paske m twò bèl. Men depi lè m t ap parèt la san anyen, yo t ap di gade yon fanm k ap monte sou entènèt, li pa menm konn abiye, li pa menm konn mete bèl bagay sou li. L di? Moun nan di pou m pa mete bijou paske m bèl deja. Men si m parèt san bagay sa, nou pral di gade yon moun pa konn abiye sou entènèt, li vin monte nenpòt jan. Mezanmi! Yeah, nou konn sa, Ah, Bolsonaro, kite Bolsonaro nan kote li ye a. Chéri Kevins! Mèt show a papa, mèt live la, ouvè kò w. Samuel, Samuel Simon, Robert. Robert. Mèt live, ouvè kò nou. Bizou pou nou, anpil love pou nou. La famille chérie, m salye w, ok? Wi. Roby Cadet, nèg Okay, sa k ap fèt brother? Mèsi Henold Jean Louis, mèsi chéri. Aniz, mwen pa wè kòmantè non. Mèsi Alfresin Antoine. Mèsi zanmi, nou renmen sa. Olgens Desamour, pa gen pwoblèm zanmi, pa gen pwoblèm. Nou renmen nou anpil tou, nou renmen nou tou. Fòk ou peye Valiby pou bèl lang sa li montre w la. Li montre m pa montre l pale kreyòl, li montre m pale pòtigè. Peye kisa? E menm bagay la. Peye kisa? Oh, peye. Li montre m pale pòtigè, m montre l pale kreyòl. Peye. E kòmsi e bagay la nan sans envès, konsa. Men mwen, moun yo tèlman visye. Tout bagay yo fè pou moun yo, si moun sipoze peye. Non, non, e blag moun nan fè, e pa di sa pou mwen, e blag moun fè. M ap peye, m ap fè diri pou li. Ok, m peye l deja. Mezanmi. E blag moun nan fè, ok. M ap peye l, m ap ba li un peso. Un peso? Wi. Un peso. Un peso. Anpil lanmou pou tout Sam. Avèk tout Robert. Sam Robert. Robert and Sam. We love you guys, we love you guys. We love you guys, you love you guys. E pa guys non, Bruna. Guys. Guys. So much. Samuel Simon, zanmi pa m depi USA, anpil lanmou pou nou, anpil love pou nou. Sam and Robert! Wè, li, moun nan, misye pa vle kite m pale anglè. Yeah, just, ok, ou mèt pale kounya. Non, m pa kounya m pa pale. Non. Fò ti di good morning pou yo. Good morning. Ankò. Kite m pale anglè, monchè. Konsa m kòmanse aprann. Wi, nou fè echanj lang, se konsa. Se pa moun nan konn kreyòl Okap la. Wi, peyi, e pa peyi a m. Peyi a m, lakay a m, zanman m, kisa ankò? M pa konnen. Kòman w pa konnen? Ki nanm? Ki nanm? Kòman? Madanm an. M pa konn sa a. Oh, m pa t konn si kreyòl te bèl konsa non. Bon, e lang ou pa t konn si l te bèl, mezanmi, hein? Se paske yo pa konn bay bagay la. Evner Magloire, mèsi, nou renmen w anpil tou, nou renmen w anpil tou. Marilyn Bado, cheri nou renmen w anpil tou. Mèsi, mèsi. Fanatik ki ekip ou ye a? Mesye! Mwen fanatik Ayiti. Ayiti pa nan koup di mond lan Blonde. Ok. Moun nan Ah monchè. Ayiti pa nan koup di mond lan. Wi. Men kiyès ki moun ki fèt nan yon peyi, li konnen peyi pral jwe nan koup di mond pou li pa fanatik peyi l? Li gen dwa konn Brezil pa pral regle anyen. Fè respè w tande frè m. Se sa k fè l toujou. Brezil nan nimewo 1. Nan nimewo 1? Kòman nimewo 1 an? Nan nimewo 1 nan gwoup la wi. Argentine anba epi Brezil sou anlè a sou Argentine. Kòman m pral kriye? E pa konsa gwoup la ye? Argentine nan dezyèm la epi Brezil an premye. Fanatik Brezil ou ye? 100%. Kòman? E Blonde pral kriye lè koup di mond lan kòmanse. M pral kriye? Poukisa? Poukisa? E non. Poukisa? Li pral pèdi fanm nan Lula prezidan. Ah m pral marye a Lula? Lula gen madanm wi, pa di sa pou fanm nan pa vin bat mwen lakay mwen la tande. Lula gen madanm wi. Jan Jan li rele. Se paske lè nou tap fè live semèn pase a ou te di depi Lula prezidan ou pral Brezil. Ou bliye? Ah, si mwen menm, si m te ka ale, premye janvye m ta la byen bèl, avèk anpil rad wouj sou mwen, la wè lè anmwey, Lula, Lula, rapid vit. Men m konnen depi m ale m pa vle retounen ankò. M toutan di sa, depi m jou, depi Bondye di konsa, Blonda, ale Brezil, m kwè m pa retounen ankò. Nèg sa k fè kòmantè a genlè moun sa malad nan tèt wi la. Kiyès? Moun nan di si yon Ayisyèn m tap gentan gwòs li nenpòt 4 fwa deja. Blonda te ansent pou mwen deja zanmi. Ay ki bagay kite moun nan pale. Blonda te ansent 4 mwa pou mwen deja, li fè sezaryèn a 4 mwa, timoun nan mouri bò dèyè. Talè. Si li te yon Ayisyen li tap gwòs li 4 fwa, se paske Ayisyen nan vle vin gwòs, li vle gen pitit. Ok? Men gon bagay, m pa renmen pale de bagay konsa, ya fini, paske pitit fèt avèk kontwòl, ou pa ka kouri ap fè pitit konsa. M pa nèg kòmsi k pral fè pitit pou m lage sou kont fanmi, bagay sa yo, non, non, non. M pa jan de moun sa yo. Ou konn bòbòt konn ouvè, li konn fèmen. Ou pa konn sa? Gad yon pwoblèm. Moun nan sèl pitit yo bezwen pou fè. Lekòl kounye a mezanmi, yon bagay nou bezwen konnen. Anvan nou fè pitit, ey, fè bagay se yon bagay ki vrèman gou. Men, kounye a la, manje chè, daypè chè, rad pou timoun chè, lekòl pou timoun chè, moun pou jere timoun chè, kòb la pa fasil pou moun jwenn depi nou pa jwenn li atè a si nou pa travay. Pou nou al travay, yon moun sipoze rete ak timoun nan, depi ou pa gen moun pou rete ak timoun nan, ou pa ka al travay, ou pa ka fè kò, ou pa ka ba timoun ou manje. Ebyen, timoun nan fasil konsa? Pou nou, pou mwen non, pou mwen li vrèman difisil. Mwen pa gen moun isi, mwen pa gen moun pou vin jere pitit mwen, m pa ka al travay. Ok? Depi m pa ka al travay, m pa gen kòb. Gon moun ki di, apa misye pase fa nan bouch li. Oh! Mes, di wi. Di wi, pa di anyen ankò non, di wi. Ou pase fa pou wouj, di wi. Tèt chaje. Wi, li pase. Mèsi fanatik. Li pase fab, li pase krèm, li pase pafen, li pase dezodoran. Tout bagay li pase, paske li bezwen santi bon monchè, li pa ka santi sal, non, sa pa fè sans. Depi li vin sal, m ap di l pou l al dòmi deyò, devan pòt la. Kite moun nan pase fab tande frè m. Pase fab, pase savon, krèm, pafen, tout bagay. Oh. Mesye. Hey Bondye oh. Betina di pou m pran l nan live la Blonda. E eske l voye demann? Ah, moun nan di Blonda pa fanatik Brezil pase Ayisyen. Betina ou mèt voye demann m ap pran w ok. Mezanmi. M pa konn sa w pral di. M pa konn sa w pral di nan live la. E ou di m pran w. Ayisyen pa panse konsa, se fè pitit. Ebyen se yo menm ki pral wè cheri. Fè pitit se yon bagay ki vrèman bon, se yon benediksyon nan vi w. Men se lè ou gen, se lè ou gen pou w jere timoun nan. M pa konn sa pou Betina pral di non. M pran Betina. Betina si w pa gen limyè e pou moun yo wè w fanatik yo wè w. M pap ka kenbe w. Alo? Alo, bonswa. Alo? Bonswa. Mwen pa tande non Betina. Ou pa tande m? Alo? Eske nou tande Betina k ap pale? Ah, mwen tande l la. Alo? Alo Betina? Mwen tande l la, men li pa soti la. Oh, sa ke, ok. E ban m di w, m ap koupe apèl la, revoye demand lan ankò, ok? Paske pou m. Ok, dakò, ok. Ok. Mwen tande Bettina nan telefòn, men nou pa tande nan telefòn n ap fè live. Ok, l ap revoye demand lan kounye a Bettina, ok? Mèsi PIPA, wi cheri se sa, moun yo ap plede fè pitit apresa pou yo al mande moun kòb pou moun okipe pitit moun. Alo? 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 Wi, bonswa. Alo? Pou nou pa tande m? Bettina, I don't know what happened. What's going on? Sa k pase? Nou pa tande mwen? Bruna mwen mande w padon. Poukisa Ismaël chéri? Bettina genlè gon bagay li bezwen di men ta sanble. Pa okipe moun tande Bruna ou dwe prepare anvan anvan pou ou fè pitit cheri wi. Non si se pou moun la pou yo pou yo menm si se pou yo menm men pou m te gen 50 pitit deja wi. Paske chak jou moun vin nan live yo di pou m fè yon pitit. E Roger Ou ka ekrim sou Instagram mwen Sovalibi official ok men nimero WhatsApp mwen m pa bay li konsa ok e Valiby official ok V A L I B Y official O F F I C I A L Valiby official sou Instagram ou mèt ale ok follow m ekrim map reponn ou ok zanmim. Bettina revoye demand lan Bettina. Josette, pa okipe yo cheri, kite yo mande pou pitit tande. Moun ki mande moun al fè pitit cheri, nou al kouche avèk madanm nou, avèk mari nou, nou al fè pitit tande. Lè moun nan, lè, depi nou wè mwen menm m avèk yon pitit avalibi la, se paske nou prepare, epi lè a rive pou nou fè yon pitit, dakò? Men pandan nou pa nou pa wè pitit la, se paske lè a pako rive. Wi cheri, kite yo fè pitit pou yo lage sou kont fanmi, epi y ap mande lòt moun fè. Pa okipe yo. E Bettina ou mèt voye nou revoye demand lan map pranl paske m pa konn sa w pral di nou. Moun ap di ki koze sa mezanmi pwoblèm nèt la tout kote. Ah yeah, pwoblèm entènèt la grav. Pwoblèm entènèt ok. Non nou menm entènèt nou lan yon ti jan lan paske gen lapli. Non nou sou wifi entènèt la nòmal wi. Non men e pa pou nou menm ditou pou pa nou an lan tou yon ti jan lan paske gen lapli. Ok, gon fanatik an nou pran fanatik sa pou nou wè sa lap di. E... Oh, Kevin Chéri di nou te tande l, ok, mwen m pat tande l paske telefòn m ap fè live la, m pat tande l ladan l, ok. Epi nou tande l nan pa l la, men m pat tande l mwen menm. Se ayisyen konsa tèt chaje. Evens, hola, hola, ¿cómo estás? Mwen renmen tande lè wap pale Bruna. Mèsi Ismaël chéri, mèsi. E n ap pran 2 fanatik pou n ale. Ok. Ok, sa ap reponn anba live la. Mèsi Pierre, Pierre, Pierre. Mwen menm tou cheri. Gabin Zaldan, mèsi cheri, anpil love pou ou. Valiby ou tande sa Bruna sot diw la, pa kite l al Brezil non. Poukisa? Paske m di, depi m al Brezil m pa retounen nan okenn kote ankò. Men m toutan di, m toutan di l sa tou wi. E pa ezanp, pou se premye fwa m di non, m toutan di sa. Paske e la e la fanmi mwen ye, mezanmi. Epi, ah, depi mwen m la, e sèl mwen menm Valiby, m pa gen moun, m pa gen anyen, anyen, anyen. Chak lè m sonje fanmi mwen, m tèlman anvi ale. M toujou di depi m al Brezil m pa fè yon pa ankò non. M toutan di sa, men ezanp sa ka, ezanp sa li ka nan, nan, nan kè m, men li pa ka nan tèt. nan tèt mwen. Pafwa, egzanp, m pral di non, m bezwen ale nan lòt kote, l ap pi bon pou mwen. Sa pral depann. Betina, mwen kòmsi mwen apèl la pa vle pase, m pa konn sa k pase. Revoye demand lan, ok, si l pa pase la, just m pap ka fè anyen ankò. Revoye demand lan, dakò? Pou nou wè si nou ka pran, ok. Si nou pa ka pran, jis pou nou kite sa. Ayisyen se lage pitit atè. Yo pa bezwen konnen kòman timoun nan pral viv. Wi, se konsa. Ebyen moun sa, e moun ki pa renmen timoun, li jis fè l paske li fè l. Nan mwen menm, m tèlman renmen timoun, mwen menm m pa ka wè timoun k ap pase mizè mwen menm. Ok cheri, la pa gen pwoblèm cheri, dakò. M pa renmen gade timoun k ap pase mizè menm. Epi pou m fè timoun, san m pa prepare tèt mwen, aprè sa pou timoun nan vin pase mizè nan men m. Non, mèsi. Pito m pa fè timoun. Loujan, fi a rele. Kiyès ki Loujan la? Loujan fi a rele, silvouplè. Kiyès? M pa konnen. M pa konn de ki moun w ap pale, cheri. Kiyès ki Loujan? Moun sa ki lè fèt? Non, non, non. Moun ki di Loujan fi a rele, silvouplè. Non, kòman Loujan? M pa konn de kiyès l ap pale. Bye Bruna, pase bon nwi mi amor. Anpil love paske ou renmen Ayiti. Anis, mèsi cheri. Anpil love pou ou. Nou prale tou. Nou gen pou n ale la paske nou gen lòt bagay pou n al fè. Nou renmen nou anpil guys. Bizou, bye bye tout moun. Mèsi paske nou rete avèk nou la. Nou te pale sijè a, nou pale de lòt bagay tou. Nou pale de tout bagay. Live nou an, li pa gen, li pa janm gen yon sèl sijè depi lè nou te la. Nou pale de tout. Paske nou vin la pou nou satisfè fanatik nou yo, pou nou satisfè zanmi nou yo. Depi lè yo vin pale yon bagay, m pa ka kite yo pase blanch. M tou reponn, nou bliye sijè a, nou rantre nan lòt bagay. E konsa lavi a fonksyone. Ok, nou salye tout moun, nou renmen nou anpil. Bizou, bye bye. N ap salye Wabet and Sam depi USA, Florida. I love you guys. Cheri Kervens, tout moun, fanatik ki renmen nou yo, nou ba yo love. Bye bye. Nou renmen nou anpil. Bye bye.